Sa fè lontan lanmè a te gwosi. Ala m pa janm konnen ki sa k tonbe. Èske n ap fè tout vi n ap negosye? Pou jan m santi m ye la, m pa santi m nan lapè. Santi m nan lagè, tankou lè m nan gagè. Pou jan m santi m ye la, m pa santi m ka kouri. Pou m al a Pari, pou m sove lavi. Vous écoutez Espace Info. Vous écoutez Espace Info. Vous écoutez Espace Info. Vous écoutez Espace Info. Se pou m ta wè Mimi, pou m pa ta ka desi Mimi. Pou m ta wè Mimi, pou m ta di m ap fini. Vous écoutez Espace Info. M ap toujou gad valè, m ap toujou ba tout moun chan. Vous écoutez Espace Info. Yo, konpatriyòt, depi w bezwen konn sa k ap pase konsènan imigrasyon nan kesyon viza, pa gen lòt nèg pou tande non men. Just al sou Facebook la, ekri animatè Jourdain Love Sage epi baton chokola zanman m. Yo, konpatriyòt, depi w bezwen konn sa k ap pase konsènan imigrasyon nan kesyon viza, pa gen lòt nèg pou tande non men. Just al sou Facebook la, ekri animatè Jourdain Love Sage epi baton chokola zanman m. Billie Jean, zòn wouj. Ha! Ala keke jera. E lòt ap lage m nan. Yo, konpatriyòt, depi w bezwen konn sa k ap pase konsènan imigrasyon nan kesyon viza, pa gen lòt nèg pou tande non men. Just al sou Facebook la, ekri animatè Jourdain Love Sage epi baton chokola zanman m. Talè konsa, pral gon kouri, tout madanm pral vole ale. Talè konsa, zen pral pete, tout ipokrit pral vole ale. Se pou tande e ti jan kanpe. Avan lontan pa ka pa gon kouri. Gwo zotobre a vole nan avyon. Ti malere a vole lougawou. Madam, mesye, zanmi oditè, zanmi Espace Info, se avèk anpil plezi ke nou rantre lakay ou. Deja ou konn depi l fè lè sa, se lè pa nou. Sa, lè sa se lè pa nou. Lè emisyon Espace Info, ebyen, ou sou radyo pa w la, ou sou espas pa w la, Espace Info, ki anime pa animatè Jourdain L'Homme Sage, yonn di lòt, nou pral pale deja. Se emisyon pa w la ki rantre lakay ou, emisyon Espace Info. Nou toujou di Granmèt la mèsi pou lavi avèk sante ke l ba nou. Mèsi dèske li pwoteje nou, li pa kite anyen mal rive nou. Malgre gen moun ki te kòmanse jounen an menm jan avèk nou, men ki pa la ankò, ki deja pati pou letènite. Men nou menm, yon gras imerite, nou la. Nou ap respire. Nou pa gen anyen, nou pa pran move nouvèl bò kote fanmi nou. Ebyen, ann di l mèsi pou sa. E ke non l kapab beni detènite an etènite. Amèn. Yon lòt jou ankò, yon lòt emisyon Espace Info, men ki toujou anime pa menm moun nan. Sa kapab toujou rive, jodi an se mardi premye oktòb 2019. Nou gen dwa pa janm, pa nou gen dwa, non, nou p ap janm jwenn yon madi ankò, ki se premye oktòb 2019 pou jis nou kite tè sa. Men w ap toujou kapab jwenn yon animatè Jourdain L'homme sage demen si Dye ve, aprè demen, si Granmèt la prete n lavi. Ebyen se yonn nan rezon pou n di w, pa janm kite sa ke w dwe fè jodi a pou demen, paske demen genyen afè pa l. Sa k fè ke nou salye tout moun Gonayiv, respè pou vil Gonayiv, respè pou chak grenn Ayisyen atravè latè ki ap viv, kèlkeswa kote ke ou ye, ou se yon Ayisyen, ou dwe angaje w. Angaje w pou peyi w ki mal pase nan moman la, angaje w pou di hey, li lè li tan pou n retire san kochon sa nan venn nou, pou n kapab viv kòm frè avèk sè. Bonswa. Ayiti, bonswa lemond, bonswa Chili, kòman nou ye? Èske n anfòm? Yon lòt fwa ankò, nou salye tout moun ki deja branche, ki deja pataje live lan, live sa ansanm avèk tout lòt moun. M ap tou di w sa, m ap tou di w sa zanmi m, emisyon sa fèt jodi an, men pou ki gwoup moun li fèt? Si ke w pa bezwen yon enfòmasyon konsa, ou pa bezwen rete sou live lan. Jodi a nou pa vin pale de moun, nou pa vin pale de zen, nou vin bay enfòmasyon. Epi nou vin enfòme w, nou vin fòme w tou. Men ki moun ki dwe rete anba live la jodi an. Moun ki gon viza ki pral ekspire, moun ki gon viza ki ekspire, moun ki pral poste pou rezidans, moun ki soti Brezil, Ajantin kèlkeswa kote ke l soti ki rantre Chili, moun tou ki ta renmen rantre yon fanmi yo Chili, moun tou ki ta renmen bay madanm yo, pitit yo, mari yo viza, kisa ke yo dwe fè? Nou pral pale de viza, sujeta a contrato, viza por motivo laboral, viza de embarazo, viza, viza vínculo con chileno. Nou pral pale viza, e tout tip de viza ke ou konnen ki egziste yo, nou pral pale de yo. Se de sa yo ke nou pral pale sèlman. E nou pral atire atansyon w sou yon bagay. Ou menm ki deja fè yon prórroga, m pral fè w verifye yon bagay pou mwen lakay ou. Si w deja fè prórroga, ou gen yon dokiman nan men w, m pral fè w verifye dokiman sa a pou ke w kapab si de enfòmasyon sa ke n pral ba ou an. Ok, se moun sa yo ki dwe rete la. M ap repran pou moun ki dwe rete la. Si yon moun ou panse se zen ke ou vin pran jodi an, m sorry. Men pou ki moun emisyon an fèt jodi an? Moun ki gon viza ki ekspire nan men yo, moun ki gon viza k pral ekspire, moun ki ki pral fè prórroga, moun ki pral poste pou rezidans, moun ki bezwen enfòmasyon de viza de embarazo, moun ki bezwen enfòmasyon de viza vínculo con chileno, sujeta a contrato, viza por motivo laboral, moun ki ta renmen rantre fanmi yo, moun ki soti Brezil ki rantre Chili, ebyen tout moun sa yo rete la ou pral jwenn tout detay. Moun tou ke yo rechasa nan plan regilarizasyon an rete la. Moun ki te vini aprè 8 avril rete la. W ap jwenn tout enfòmasyon sa yo yonn aprè lòt. E se yonn nan rezon ki fè ke nou di w jodi an, si w tande nou pale de yon moun jodi a, konn se salye n salye l. Ok, pa gen, nou pa pral pale de moun la, n a pral pale de viza. E nou pral fè w, si w deja fè prórroga, m pral fè w verifye yon bagay pou mwen lakay ou. Nan papye ki nan men w lan, epi w ap wè ke animatè Jourdain L'homme sage tout enfòmasyon ke l bay yo, yo verifye. Ebyen madam, mesye, nou pare, nou pa pè, ebyen nou pral vanse. Chak moun, yonn di lòt, pataje live la. Jodi a pa gen rasis menm. E m vle wè live la monte nan yon nivo ke l pa t janm ye. Si live la pa monte, m ap rive nan yon moman m kite enfòmasyon yo. Paske se vrèman enpòtan. Nou twouve ke sa fè lontan ke n pa pale de viza yo, e yo vrèman enpòtan pou n pale de yo jodi an pou ke w kapab enfòme. Jodi an paj la pase a 19 000 abòne. Gen anpil moun ki poko tande kote ke n ap bay enfòmasyon de viza, ebyen nou pral bay yo aswè a. Yonn di lòt, pataje live la. Nou pati. Nou pati konsa madam mesye pou ke nou kapab salye fanatik yo k ap monte la. Se byen nou pa janm fè emisyon an san ke nou pa salye w ou menm ki deja monte anba live la. Nou pati pou nou salye manager Beauty and Beyond. Manager Beauty and Beyond, bon bagay. Ebyen, si w ta renmen konn kiyès ki manager Beauty and Beyond, ebyen li vann cheve. Li vann poud boujwa, li vann sentiwon. Ou menm ki ta renmen fè biznis lan, ebyen ou bezwen yon moun e kòmsi pou fè konfyans, just di se animatè Jovenel Lòm Saj ki refere w, pran telefòn ou lan, ekri nan plis 1 300 plis 1 321 444 02 57. Di l se Jourdain Lòm Saj ki refere w e m garanti w ke w ap jwenn tout bagay yo nan bon ti mamit. Emisyon sa tou li posib se gras avèk VIP Cargo. VIP Cargo ou menm ki ta renmen voye yon malèt, yon dwoum, yon machin, yon moto, kèlkeswa sa l ye a Ayiti, ebyen jis pran nimewo telefòn sa ke nou pral ba ou a la pou ke ou kapab rele VIP Cargo. VIP Cargo epi di l se mwen menm Lòm saj ki refere w, m garanti w ke pri kilo a l ap desann. E rele VIP Cargo nan plis 56 9 65 45 80 08. Plis 56 9 65 45 80 08. Emisyon sa tou li posib se gras avèk Samtop Recharge. Kisa k Samtop Recharge? Ou menm ki ta renmen vann minit pou Ayiti e fè ti benefis ou tou oubyen ou ta renmen mete minit pou moun Ayiti, moun Sendomeng, moun Brezil elatriye, just rele nou nan nimewo telefòn sa plis 56 9 90 64 83 40. Plis 56 9 90 64 83 40 ou menm ki ta renmen vann minit pou Ayiti, Sendomeng. Ou menm tou ki bezwen vwayaje nan moman ke nap pale a la, nou wè kòman tikè yo vrèman tèt nèg, ou ta renmen fè yon vizit Ayiti oubyen Sendomeng oubyen Brezil oubyen nenpòt kote ke ou ta renmen vwayaje, ou bezwen yon tikè nan pri ki pa twò chè, just ekri nou tou nan plis 56 9 90 64 83 40, nap refere w yon moun ki pap kase kou w e yon moun wap satisfè de sèvis ke lap ba ou a ok. Epi tou nap di w tou pataje live la silvouplè paske avan m antre nan emisyon an jan ke nou pral pale de viza yo pou pi piti fòk mwen ta genyen 500 moun kap monte la silvouplè fè l M konnen ke nou kapab paske tout moun bezwen enfòmasyon. E sa ke m pral di a la, moun ki nan pwosesis regilarizasyon an sitou, ke yo mande pou yo renouvle viza akoz de yo mande yon lòt sètifika de polis pou moun sa kapab poste pou rezidans, nou pral tande koze, nou pral tande pawòl. E n ap kontinye pou n di w ke E ou menm ki ap tande nou la, kèlkeswa kote ke w ye, ou Brezil, ou Ajantin, nenpòt kote ke w ye a, ede nou pataje live la pou ke n kapab rankontre avèk tout moun. N ap monte, silvouplè, rete la, nou di ki gwoup moun ki dwe rete nan anba live lan jodi a. Ebyen madam mesye nap salye kèk moun la ki bèl e byen branche rapidman nou pati konsa Venette sa kap fèt Jilis bra rèd sa kap fèt nou pati nap salye Oxe Gladson ki bèl e byen branche la e Feni Efezyen sa kap fèt zanmi pam Jorden Jorden nou pati madam mesye yonn di lòt avan kem kòmanse bay enfòmasyon yo m bezwen pou pi piti 500 moun depi nou dil nap fèl sa pa rele bòz sa rele enfòmasyon zanmim si w pa kapab rale kòw nap salye Estan nan Emojèn nan Derisma ki bèl e byen branche depi Santiago de Chile epi nap pase pran Luz la lune l'Occident ki bèl e byen branche la Romain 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 Madeline Madou ki bèl e byen branche. E Feni Efezyen anpil kòmantè ap monte madam mesye Manou Mezuz nap salye Dieden Jean Louis ki bèl e byen branche la madam mesye pa gen lòt emisyon nan moman se emisyon espas enfo ke l ye yonn di lòt pataje silvouplè Santo Vidar ki bèl e byen branche nap salye Bòf ki bèl e byen moun yo si tèlman ap monte la anverite m pa konprann jodi an menm ebyen nap pase pran Francy Bazile ki bèl e byen branche Lyonel deja branche madam mesye ebyen nap pase pran tout moun ki branche la dim kote ke ou branche epi banm moun map ba nou enfòmasyon map ba nou fòmasyon map pase pran Mathieu ki bèl e byen branche la m salye tout animatè ki pa vle ouvè live la men ki la tou map salye Mathieu Edlin ki bèl e byen branche Junior Noël sa kap fèt Vilvèt mezanmi m pa konprann jodi an Romain Robenson ki bèl e byen branche la Michael Santanus nap salye rapidman. Espre moun yo fè, espre moun yo fè. M ap salye rapidman Jean Yves ki bèl e byen branche la. Céus, sa k ap fèt? Josier e Stephan ki bèl e byen branche. N ap salye rapidman Rolvinson Joseph ki bèl e byen branche. N ap pase pran Jean Popil. N ap salye Rogers ankò. N ap salye Mathieu Edens. N ap salye rapidman Robinson Pierre ki bèl e byen branche. Carel Lovinson, Jean Yves Civil, yonn di lòt, 500 moun lage m pou m kòmanse avèk enfòmasyon yo. N ap pase pran Rancagua ki bèl e byen branche. N ap pase pran Talca ki branche la avèk Jean Baptiste Fanfan. N ap pase pran Alfredo Jouquin ki bèl e byen branche Quintano Mar. N ap pase pran Luckner Neus ki bèl e byen branche la depi m pa gentan wè zòn nan. N ap salye Lagonav ki branche madam mesye. N ap pase pran rapidman Willy Remilus. N ap pase pran Manou Mezuyis yonn di lòt. Nou kapab, sa se pa bòz, sa se enfòmasyon zanmi m. Si w pa kapab rale kò w, se nou menm ki animatè Jouden Lòm Saj la. Nou gen plis ke 1 an depi n ap fè sa e nou pa ka fè tout tan sa ke n ap fè bòz. Si n fè bòz, nou fè bon bòz. E moun yo fimen bòz la, yo rete ay, yo jwenn bon jan enfòmasyon. Yonn di lòt, ann ale Edner Toussaint ki bèl e byen branche la, anlè, anlè nèt. Eviol Estenfa ki bèl e byen branche. Jezila ki bèl e byen branche la, Kerly, se tout. Yonn di lòt, madam, mesye, lage m nan tèt 500 moun, n ap monte 361. Nou kapab, madam, mesye, Kerby Simon, sa k ap fèt? Louis Jacques Joseph ki bèl e byen branche la. Dieudelaine Pipo Demo, sa k ap fèt? Depi yon moun se pou la premye fwa ke w monte sou paj sa, pa bliye abòne avèk paj la avan ke w ale. Keren Charles Paul fiyèl an mwen, sa k ap fèt? Keren Charles Paul, se fiyèl mwen ki bèl e byen branche la, m salye fiyèl mwen tou, m salye nou, m renmen nou anpil e nou konnen sa byen. Arino Ilus ki bèl e byen branche, n ap salye Carel Lovens yon lòt fwa ankò, yonn di lòt, 500 moun n ap monte, nou prèske 400, ann ale yonn di lòt, Chelo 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 sa k ap fèt, Chedly Brad, Pouchon Jean, pa gen lòt emisyon aswè a, tout moun rete la, rete la, rete la, sou paj pa w la, animatè Jourdain l'homme sage, n ap pase pran Jordan Jordan, sa k ap fèt Kader Olens, n ap pase pran Kesner Clergé, yonn di lòt, Chedlin, ann ale, ann ale, n ap monte, n ap monte, 500 moun, 500 moun silvouplè, se pou anpil. Cheri, pa bliye moun ki dwe rete anba live lan, ou menm ki gon viza k pral ekspire nan men w, ki deja ekspire, ou menm ki pral poste pou rezidans, ou menm tou ki deja genyen yon prologa nan men w, m pral fè w verifye yon bagay pou pa di se manti ke m ap fè. E nou pral di w, ou menm ki soti Brezil, ki a soti Ajantin, ki deja nan peyi Chili, kè w kase zanmi m, ou pa bezwen pè. Ou menm ki te rantre aprè 8 avril, ou menm tou ki la yo rechasa viza w nan kesyon regilarizasyon an, rete la zanmi m, emisyon sa se pou jodi an. Epi yonn di lòt, lage m nan 500 moun pou n kòmanse. Evens Choulout ki bèl e byen branche la, Rolvens Joseph, Joseph Evens ki bèl e byen branche, Jilis Bwarèd ki bèl e byen branche, Widmy Tibarèt ki bèl e byen branche la, Jison Nivrose. M pa vle kòmsi se lè m fin bay enfòmasyon an pou lòt moun a pral di m, o wi animatè, kisa m dwe fè pou m fè prologa? Kisa m dwe fè pou si m bezwen poste pou rezidans? Kisa m dwe fè? Ki papye m gen bezwen si m bezwen bay pitit mwen viza? Oubyen si m bezwen bay madanm mwen viza? M pa vle tande bagay sa yo. Yonn di lòt, nou pral jwenn tout enfòmasyon sa yo. Epi se la ke w ap jwenn li. Depi nou di w yon enfòmasyon, just kwè l, epi pran l, epi w ap wè sa ke nou di w lan se verite. Fafa Charles, Koronèl branche madam mesye, n ap prale, nou prèske nan 400 moun. Ebyen n ap monte la madam mesye, yonn di lòt, rete sèlman 100 grenn moun. E pou n ale la madam mesye, nou kapab, paske nou se jèn, jèn kore jèn, jan n toujou di l lan. Pa bliye al bay animatè Jouden Lòm Saj love la tou sou YouTube. Se sèl fason ke w kapab ede gwo bout tonton travay sa ke n ap fè a. Gen anpil moun ki pa renmen n, men sa k pa renmen l yo piti piti zwit. N ap vanse. N ap pase pran Nathalie Charlotin ki apèn monte la. Rolinx Anicet ki bèl e byen branche. Wanament nan kay la. N ap salye Venus, kèlkeswa kote ke w branche madam mesye emisyon sa ou kapab ede nou pataje l. Jean Baptiste sa k ap fèt? Cherilus Kedler, ann ale nou. Nosias Evens, ann ale anlè anlè nèt. Fanfan, ann ale. Sa k ap fèt? Nou pa vin pran plas moun, mezanmi. Nou vin a tout chèz nou. Se sa ke nou di an. Fè sa w ka fè. Fè sa w ka fè, madam, mesye. Fè sa w ka fè. Ebyen, n ap obsève kout poz la la, jisteman, pou ke nou kapab kontinye. N ap di w pataje, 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 silvouplè. Pandan ke n ap lage mizik sa, se fè sa ke w ka fè. Fè sa w ka fè zanmi m, pa di m, pa di m, Pa di m ou pa t konnen. Ebyen, nou pral lage pou ou la, fè sa ke ou ka fè, non fason, non, se pa sa ke nou vle. Fè sa ou ka fè de, Oki, Oki, Oki James, ebyen, lage m nan tèt lan, lage m la, ebyen, non, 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 m pa vle sa tampoko, m pa vle sa tampoko, ebyen, se sa ke m vle, fè sa ke ou kapab fè, madam, mesye, pandan ke n ap kontinye pataje live lan, pataje, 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 pataje. Gidel, sa k ap fèt? Ebyen, nou pral lage wi la, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, nou pral lage. Nou pral lage, ann obsève premye kout poz la. Nan lavi sa zanmi, chak moun gen yon plas ke yo ka okipe. Gen yon moun ki pran san yo, ki pèdi tan pou yo aprann. Fò n pa inyore yon moun ki fè entèlijans li devlope pou l ka rive sa l ye jodi a, se sa l. N ap salye Chérie Louverture epi n ap salye la Myriam Fanor ki pa janm pa branche. Fè sa w ka fè, pataje silvouplè. Camille Paul, sa k ap fèt? Willy Remilus. Jean Yves Civil, ann ale, ann ale silvouplè, kontinye pataje live la. Jovalson Léger, sa k ap fèt? Site non, site non manman. Nathalie pa janm p ap danse li menm. Valoulou, Dorelus. Se pa fè sa w vle fè, chèche konn sa w ka fè. Ou pa wè m chante mwen menm. Anbyans konpa. Gade zanmi m, ou wè sa m ap fè a, se sa m ka fè. Ou gen dwa pa konprann, men se li m ka fè. Epi n ap salye Joseph. Pa bliye n ap di w ke emisyon sa se pou moun ki gon viza nan men l ki pral ekspire la. Yon moun ki soti Brezil rete la. Pa okipe moun k ap di w chanje. Chanje sa se ou menm. DJ Nice nan kay la. Era, Gedeon, sa k ap fèt? Epi n ap di tout moun Valparaiso, madam, mesye, randevou a samdi si Dye vle avèk Way nan Valparaiso pou sèlman 5000 pèso. Epi n ap gen DJ Tumba, DJ Samy, DJ Maya pou sèlman 5000 pèso, vin pran plezi nou. Fè sa w ka fè, Way. M salye tout moun k ap fete anivèsè yo la. M ap salye Diedlène Jean Louis, bon anniversaire mon ami. Pa gen van sa nan vwal ou non. Yes. Mak, sa k ap fèt? Bon ti bagay. Woy! Woy! Fè sa w ka fè tonton. Kòl mwen an chante. N ap prale madam mesye nou kapab. Ey! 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 Wolvens! Vladimir Duval! Epi moun tèm ou konbyen m ap vini? Mezanmi, pandan n ap pale de maryaj, m gen pou m al nan maryaj jous Tèmouko. 10 oubyen 12 èdtan de Santiago. Moun Tèmouko yo plen anpil, men m ap vini kanmenm. Kesnel. Johnson Oreste. Pouchon Jean, sa k ap fèt? Ebyen nou pral lage wi la. Nou pa rete anpil tan non la. Lavi pa gen sa, lavi pa konsa. Ebyen, madam, mesye, nou pati, nou pati e pou tout moun ki bèl e byen branche yo. Mèsi ansanm avèk chak moun ki te pataje live la e k ap kontinye pataje l. Jodi an, nou deside bay enfòmasyon avèk tout kesyon e viza yo e ke bagay ke ou dwe konnen. Ebyen, jodi an nou pral bay tout sa ke nou gen nan djakout nou kòm enfòmasyon, sa ke nou konnen ke nou pral ba ou. Premye bagay ke nou pral pale, nou pral pale de viza e ki egziste kounya la. Bon, bann fon kite viza ki egziste kounya, ann fon manyen moun ki soti Brezil yo ki genyen kè kase nan moman la e ki andedan Chili. Aprè sa ke m sot fè jodi an, m ap ba nou enfòmasyon an konsa. E m vle, konsèy pou chak moun k ap tande m, k ap gade m la, ki gon frè yo, ki gon sè yo, ki gon mennaj yo, ki gon, kèlkeswa sa ke l ye pou ou, ki soti Brezil, ki vin jwenn ou la, ebyen ou te pè ale nan PDI, m ap di w, ale nan PDI ansanm avèk moun nan. Dezyèmman, si ke w gen plan pou w marye ansanm avèk moun sa, pa rete tann se lè PDI fin fè w siyen pou w marye ansanm avèk moun sa. Moun ki isit Chili an, swa gason oubyen fi an, ebyen ale nan registro civil ki pi pre w la, oubyen ki nan zòn lakay ou a, e al fè avèk paspò mennaj ou, ok, avèk paspò mennaj ou, ale ansanm avèk li, al pran lè oubyen randevou pou ke ou kapab marye. E otomatikman ke ou ale nan PDI an, y ap ba ou yon dokiman, menm jan avèk papye nou rele papye zonbi a, gen anpil moun ki rele l papye zonbi, yon dokiman ki di ke moun sa rantre nan yon paso non habilitado. Pa gen pwoblèm avèk dokiman sa, lè w rive nan registro civil lan, y ap mande w, y ap mande w èske w pa genyen so PDI. W ap just lonje papye w ap siyen nan PDI a bay, y ap fè maryaj la pou ou. E nou souvan di, depi otomatikman ke registro civil asepte fè maryaj la pou ou, kounye a la, moun ou an, li gen 95 a 98 pousan chans avèk dokiman sa a pou ale fè demand viza pou li, pou li rete ansanm avèk ou. N ap repran ankò. Yon moun ki soti Brezil, yon moun ki soti nan yon lòt peyi ki rantre Chili nan moman ke n ap pale a la, se konsèy animatè Jourdain L'homme Sage, pa rete. Si se mennaj ou ki fè w vini, jis ale nan registro civil ansanm avèk li, avèk dokiman ke w al fè l siyen an, epi pa eseye bay manti silvouplè. Lè n pale pa eseye bay manti, yo pral mande w lè w rive nan PDI an, kòman w fè rantre, ki kote ke w pase. Y ap trase wout la depi soti Brezil pou rive Chili. E sèlman w ap di ke ou vini, e pa moun ki rantre w. Paske si w di se yon moun ki gide w, yo pral mande w nimewo moun sa, se yon delito ke l ye, yo ka arete moun nan. W ap just di w vini, epi lè yo fin fè w siyen, yo gen dwa pran 3 mwa, yo gen dwa pran 2 mwa, y ap fè w siyen. Men, jan ke m di w lan, ale nan registro civil, al pran randevou pou ke w kapab marye ansanm avèk moun ou pou l rete. Konsèy moun ap di w retounen Brezil lan, pa retounen Brezil. Se mwen, animatè Jourdain l'homme sage, ki di w sa. Pren boul! Lòt enfòmasyon ke nou pral bay la, e de enfòmasyon sa ke nou pral bay la, fòk li monte, fòk live la monte nan plis ke 500 moun. E ann ale pou lòt enfòmasyon. Jodi an, gen anpil moun ki sou ris pou yo depòte yo. Ann fon ti touche dosye 2000 Ayisyen. 2000 Ayisyen sa yo pa menm bezwen met espwa ke se lakay nou ki di ke nou gen pwoblèm ansanm avèk lajistis. Ebyen gen 2000 moun la ke PDI soupe si moun sa yo rete Chili toujou, PDI genyen pou l pran moun sa yo pou l remèt avèk leta ayisyen paske moun sa yo gen pwoblèm ansanm avèk lajistis. Prensipalman moun ki te nan pwosesis regilarizasyon ki t al fè kazye jidisyè anbasad la, ebyen gen 2000 moun ki sou ris pou yo depòte. Pa sou ris, moun sa yo sou lis wouj, tapi wouj pou yo voye yo bay leta ayisyen. Yonn nan rezon, si tout fwa ke ou te konnen ke ou gen yon pwoblèm ansanm avèk lajistis lakay ou, ou wè viza w retade, so chache konnen kisa ke ou menm ou kapab fè. Enfòmasyon an nou bay li, nou pa vle kòmsi nan ipokrit a pèsonn moun. 2000 moun sa yo, nou kwè ke gen anpil ladan yo ki deja jete yo, swa ki Brezil oubyen yon lòt kote. Men nou menm, nou ba ou enfòmasyon, nou di w gen 2000 moun ki gen pwoblèm ansanm avèk leta ayisyen, ke leta ayisyen mande pou leta chilyen voye moun sa yo retounen Ayiti al pije pèn yo. Ok! Aprè 2000 moun sa yo, genyen 7000 moun ankò ki sou tapi wouj oubyen ki sou tapi jòn, alèt jòn, pou ke moun sa yo kapab tou swa yo sou lis pou yo depòte yo oubyen yo peye yon gwo multa nan peyi Chili koz moun sa yo te rantre aprè 8 avril. E nan moman la n ap pale a la gen anpil moun ke yo kòmanse rechasa viza ke yo te mande a ki se viza regilarizasyon an. E otomatikman ke yo voye carta ba ou ki se lèt la, depi le jou ke yo voye lèt la ba ou an pou rive yon mwa ou genyen la pou ke ou kapab fè demand yon lòt viza. Se chèche konnen kisa pou fè. Chèche konnen kisa pou fè a, se chèche yon viza, chèche yon kontra nan moman la ki pa lòt ke kontra sujeta a contrato pou ke ou kapab genyen viza nan espas yon mwa. Aprè espas yon mwa, aprè 22 mwa sa k ap vini la, yo pral pase nan yon lòt faz, petèt ki kapab yon faz definitif, kote ke yo kapab di swa ke ou rete andedan peyi an oubyen yo ba w yon sèten nonb de tan pou fè nan peyi an ou se konsa bagay yo ye nan moman la. Ebyen madam mesye gen anpil moun tou pandan ke nap pale la ki ansent nan menm moun nan 7000 moun sa yo ki ansent ki poko gen viza ki poko gen viza men ki ansent. Moun ki te nan pwosesis regilarizasyon an, yo rechasa viza w la, ebyen gen ladan yo ki ansent. Lè m pale de ki ansent, ebyen yo rechasa viza w la 1, ou ansent, ou gen yon lòt avantaj kounya la avèk dokiman an ki sètifye ke ou ansent lan, e yon sètifika medikal ki sètifye ke ou ansent, ou prale nan extranjería, ebyen yap ba ou nòmalman aksè pou ke ou kapab genyen yon viza gwosès ansanm avèk dokiman sa. Yon moun ki soti Brezil tou ki ansent, il en est de même. Nou pa voye moun al pran ane ki sot pase a la, avan pwosesis regilarizasyon an, anpil timoun fèt pou viza. Anpil ti viza, ti viza mann, ti viza menn fèt nan peyi an paske moun yo te ansent pou ke yo te kapab pa rantre nan pwosesis regilarizasyon an. Nou pa vle sa, nou pa vle apre lè w fin gen viza pou timoun nan pral rele nan kò w pou se nan pye chilyen ke w pral kriye pou bay timoun nan swen. Nou pa vle moun al ansent pou viza paske timoun nan peyi Chili se pa yon bagay ki fasil, so fòk ou kapab planifye e byen planifye pou gon timoun nan peyi an. Dakò? E pa al ansent pou viza, pa fè l, men si tout fwa ke ou prepare pou gen yon timoun, ebyen ou ansent la, ou potko genyen dokiman, ebyen avèk sètifika d'embarazo a, w ap kapab jwenn viza, aksè pou ke ou genyen viza. Yon moun ki soti Brezil avèk yon timoun tou, nou pa konnen si genyen ka sa la, men si gen ka tou ou soti Brezil avèk timoun nan ou rantre Chili, ebyen timoun pa peye viza. Timoun pa peye viza sèlman ou prale nan extranjería avèk ak de nesans timoun nan epi wap pase nan notè ki rele expensas avèk dokiman sa swa papa oubyen manman pitit lan wap kapab jwenn viza adolesan ki genyen pou tout moun ok. Lòt enfòmasyon ke nap bay si tout fwa ke ou ta genyen yon timoun nan peyi chili e timoun sa tou li ba ou aksè pou ke ou kapab genyen yon viza tou si tout fwa ke premye viza w la li te ekspire epi ou pap travay. Premyeman nap pran ka moun ki ap travay. E moun ki ap travay ki gen yon viza oubyen mari moun nan ap travay supuestamente epi ki gon timoun epi viza l pral ekspire la nan moman ebyen gen viza ki rele viza viza vínculo con chileno. Viza vínculo con chileno a se yon viza ke yo ba ou pa rapò swa ke ou ma ou genyen madanm ou ki chilyèn, ou genyen mari ou ki chilyen, oubyen ou genyen pitit ou ke ou fè sou sòl la ki se ki pote nasyonalite chilyen, ebyen avèk ak de nesans timoun sa, ou kapab benefisye yon viza ki rele Vínculo con Chileno. Ni rezidans lan tou ou kapab benefisye l, nou pral rive toutalè sou rezidans lan. Men viza sa kijan ke wap benefisye l, W ap jis ale ansanm avèk papye timoun nan. Si toutfwa ou menm ki fi an ki pral benefisye viza sa a, ou p ap travay, w ap bezwen, e nòmalman se pa twò, bon, wi, se enpòtan pou genyen kontra kontra mari w oubyen kontra papa timoun nan ki ap travay pou plis asire w avèk kotizasyon ki peye pou li yo. epi w ap kapab fè viza Vínculo con Chileno. Viza sa se viza ke yo bay priyorite ki pi ba pri. Pa egzanp, si viza por motivo laboral la oubyen viza sujeta a contrato a peye 15 000 peso, viza Vínculo con Chileno a, w ap peye l anviwon 9 oubyen 10 000 peso. Se viza sa ki pi ba pri paske ou genyen yon timoun nan peyi an. Si toutfwa tou ou pa genyen papa timoun nan ki isit ansanm avèk ou, paske gen anpil fi ki rantre isi ki ansent depi Ayiti oubyen ki soti lakay yo avèk kèlkonk yo ansent oubyen mari timoun nan pa la, men yo souvan voye kòb pou ou, ebyen yon sèl bagay ke extranjería li menm l ap mande w, l ap mande w kisa ke w fè pou w viv ansanm avèk timoun sa, ebyen y ap mande w pou ke w kapab prezante sous ki pèmèt ke w viv, sa nou rele mwayen ekonomik ou. Kijan ke w kapab prezante sa, swa avèk si se kòb ke yo voye pou ou, ebyen avèk de twa dokiman ke yo peye, yo voye lajan pou ou, ou kapab ale nan notè pou al fè yon declaración jurada de expensas, di ke ou resevwa kòb bò kote papa timoun nan ki a leksteryè, ebyen avèk dokiman sa ke w ap kapab ale nan extranjería an, ou genyen viza nòmalman. Se mwen menm animatè Jourdain L'homme sage ki ba ou enfòmasyon an, se ratifye. E nou prale, n ap kontinye pou n di w ke gen anpil bagay nan moman la ki ap pale, e pandan ke nou sou timoun yo, ann tou fon ti teke dosye sa, kote ke yo di, si toutfwa ke ou ta gen yon timoun nan peyi Chili, e enfòmasyon an te bay, anpil moun ap fè l mache, kote yo fè konnen depi ke ou pat gentan fè paspò timoun sa apati de mwa sa, ebyen timoun sa y ap retire nasyonalite l ki se chilyen, ebyen nou demanti fòmèlman enfòmasyon sa, se yon fason pou ou menm k ap gade n, k ap tande n la pou pa pran nan entimidasyon sa, se pa vre! Ok. Epi n ap fè yon ti teke dosye kote ke yo fè konnen si toutfwa ke w ap travay ou gen 6 mwa nan travay la, ou kapab rantre fanmiy ou ki Ayiti depi w gen kotizasyon ki peye pou ou, se yon nouvo lwa ke gouvèneman li vote, se pa vre. Ok, nou demanti 2 enfòmasyon sa yo, n ap vanse. Kounya la nou pral pale jisteman ou menm ki genyen yon viza ki ekspire nan men w nan moman an. Mezanmi ban m di nou, chak moun k ap gade m la, m bezwen konnen èske genyen moun ki deja fè sa yo rele proroga deja? M pale, m poze kesyon, reponn mwen. Konbyen moun la k ap gade m la ki deja renouvle viza yo deja? Oubyen viza yo an tramite? Proroga yo an tramite? Si gen moun konsa, di m wi sèlman. Ekri wi sèlman epi m pral fè nou verifye. Tout moun ki poste, ki oubyen ki voye fè demand yon viza. M pral fè nou verifye yon bagay pou mwen la. Di m konbyen moun k ap gade m la ki gon viza ki an tramite ki se proroga. Yo ba ou yon dokiman, fè m konnen, fè m konnen konbyen moun, konbyen moun, paske enfòmasyon sa se pou nou li ye. Ok, pataje, pataje silvouplè. Enfòmasyon sa m vle pou tout moun konnen l e m pral fè nou verifye. Ok, gen anpil moun, gen anpil moun ki ap gade m la ki gon viza, ki an tramite, ke yo gon dokiman nan men yo ke m pral fè yo verifye yon bagay. Silvouplè, ann ale. Moun sa yo ki ap gade m la se moun ki genyen viza ke yo renouvle, petèt ki pa t nan pwosesis regilarizasyon oubyen ki te nan pwosesis regilarizasyon. Kèlkeswa jan li ye a, m pral fè nou verifye yon bagay pou mwen. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ok, anpil moun, anpil moun k ap gade m la gen viza yo. Wi. Ann ale, madam, mesye, chak moun ki gen viza nan men yo, m ap ba nou yon ti tan, fon pran dokiman ki nan men nou an. Non, m poko ap voye nou nan dokiman. Èske ou menm ki renouvle viza, ou wè yo ba ou yon permiso travay? Tande byen, m poze nou 2 kesyon. Èske nou gen viza nou ki an kou? Èske yo ba nou permiso de trabajo avèk viza nou renouvle a? Si wi, di m wi rapid. M bezwen byen sètifye sa ke m ap di yo. Ou menm ki te nan pwosesis regilarizasyon oubyen ki pa t nan pwosesis regilarizasyon, ki te gen viza por motivo laboral, e w al renouvle viza a kounya la, èske ou wè yo ba ou yon pèmi de travay? Si wi, di m wi, rapid, rapid. Rapid silvouplè. M ap rive sou moun rezidans yo, men sa m vle nou verifye pou mwen pou moun ki nan pwosesis regilarizasyon. Èske ou renouvle viza a ou wè yo ba ou yon permiso, yon permiso de trabajo? Si wi, di m wi. M premye, m poze kesyon an, èske gen moun ki renouvle viza yo deja, an palan de prórroga, èske yo ba ou yon pèmi de travay? M ka fè nou verifye byen sa ke m ap di nou an. Silvouplè, moun sa a, poko rele m paske m nan mikwo. Ann ale, ann ale, gen moun ki di m non, yo pa ba li. Non, yo, ok, ok. Wi, gen moun ki renouvle viza, viza m ekspire. Dakò, m ap rive sou moun viza yo ekspire a toutalè konsa, men m vle voye moun sa yo lakay yo, e silvouplè rele m aprè oubyen ekri m yon mesaj paske mwen nan mikwo kounya la. Dakò. Ann ale. Men sa m pral voye nou al fè moun ki renouvle viza ke yo ba yo yon pèmi, yon pèmi de trabajo, yon permiso de trabajo. Men sa n ap fè pou mwen silvouplè moun sa yo. Moun sa yo men sa n ap fè pou mwen. Pran papye ki di ke viza ou li an tramite a. Papye ki gen foto w ladann nan silvouplè. Gade ladann. Gade ladann w ap wè nan enfòmasyon viza w ap wè l make sujeta a contrato. Depi ou wè w al renouvle viza, ou wè yo ba ou pèmi travay ansanm avèk li, konnen ou gon viza sujeta a contrato nan men w. Verifye pou mwen silvouplè. Moun ki al fè prórroga, yo ba yo yon pèmi de travay, konnen ke ou pran nan sujeta a contrato. Revize pou mwen silvouplè. Moun ki di m wi yo gen permiso nan men yo a. Moun ki di m yo gen permiso nan men yo a, revize n ap wè viza sa l make sujeta a contrato. Ok? M pral vini avèk enfòmasyon, m vle nou avè m jodi an, ok? Moun ki fè prórroga, yo ba yo yon pèmi de travay, konnen ke ou gon viza sujeta a contrato. Gade nan papye ki nan men w lan, nan papye ki di ke viza ou an tramite a, w ap wè papye solisitid viza, ok? Gade anba a, prèske nan enfòmasyon viza, w ap wè l make viza sujeta a contrato. También, w ap jwenn dokiman sa, w ap jwenn dokiman, gen moun k ap jwenn li. Depi ou wè yo ba ou permiso de trabajo, konnen ke ou pran nan sujeta a contrato. Ou pran nan sujeta a contrato. Ok, kisa nou vle di pa la? Moun ki renouvle viza ki fè prórroga aktyèlman, nenpòt moun ke l ye a, viza por motivo laboral la, li pa egziste ankò. Kisa k pral genyen konnya lè w tonbe nan sujeta a contrato? Amwenske sa m pral di an la yo ta chanje l. Otomatikman ke ou renouvle viza ou pandan ke n ap pale la a, yo ba ou yon viza sujeta a contrato. Sa vle di premye viza por motivo laboral ke ou te genyen ki te di ke lè w gen 9 enpozisyon ki peye pou ou, ou kapab poste pou rezidans lan. Chans sa pase, w al tonbe nan renouvle viza aktyèlman la, ou pran nan sujeta a contrato. E depi yo ba ou permiso a se ke gade viza w ap wè l make sujeta a contrato. Kisa k sujeta a contrato a? Kisa l vle di? Gen anpil moun ki tande mo sujeta a contrato a, ki pa konnen kisa l vle di. M pral ba nou kèk prensip de viza sujeta a contrato. Sujeta a contrato a se yon viza ki egziste pa rapò ansanm avèk kontra ki egziste. Otomatikman ke patwon, an nou bay prensip pou moun ki ta renmen poste pou rezidans. Kounye a, otomatikman ke ou wè, ban m bay enfòmasyon an byen, ou wè ke ou genyen sujeta a contrato nan men w, lòt ane k ap vini, ou pa menm bezwen met nan tèt ou ke ou pral poste pou rezidans ansanm avèk viza sa a. Paske, Premye viza Paul Motivo Laboral la, li ekspire nan men w, ou pa gentan poste pou rezidans sou li, ou pèdi chans sa a. Mwen k animatè Jude Lhomme Sage ki di w sa. E sa w wè m ap di yo la, swiv byen pou nou wè sa k pral rive nan jou k ap vini yo la. M vle di nou, tout moun ki al renouvle viza kounya la, yo ba yo yon sujeta a contrato ki se premye viza, yo pral bezwen madam mesye renouvle viza sujeta a contrato a pou yon lòt ane ankò avan ke yo genyen rezidans nan peyi Chili. Men enfòmasyon. M toujou pran nan sòs glase, m ap toujou gad valè, m ap toujou gade pou nou chante. M ap repran pou nou ankò. Tout moun ki al renouvle viza nan moman ke n ap pale a la, viza ki te egziste ki rele Paul pou motif de travay la, li pa egziste ankò. Sa vle di tout moun ki te gen chans te genyen viza sa a nan moman ke w pa t gentan renouvle l, ebyen ou vin tonbe nan sujeta a contrato, premye viza sujeta a contrato a, men ki prensip ki reji e w dwe respekte. Ou dwe fè 2 zan konsekitif ap travay avèk menm empresa a pou ke ou kapab genyen sa yo rele kotizasyon yo pou w ale poste pou rezidans. Amwenske nan tan k ap vini yo, yo chanje bagay yo. Men, m vle fè nou konnen ke yon moun ki pa t gentan gen chans gen rezidans nan moman sa a, ki pa gentan poste pou rezidans nan moman sa a, k al renouvle viza nan peyi Chili, yo genyen ankò prèske 2 ane oubyen 3 zan ankò pou ke yo pral gen rezidans, paske sujeta a contrato a vini avèk tout prensip li. Yal vole ale, talè konsa, zen pral pete, tout ipokrit pral vole ale. M vle klè nan sa ke m ap di an e tout sa m di m verifye yo. M di nou ke tout moun ki pral poste, moun ki nan pwosesis regilarizasyon, men sa gouvènman li menm li fè. Premye bagay li fè, l ap make imigran, li retire sa yo rele viza por motivo laboral la. E yo fè konnen ke yo bay moun ki nan pwosesis regilarizasyon an yon viza por motivo laboral. Men, kontra sa a pa egziste ankò. E menm lè w ta parèt avèk yon kontra por motivo laboral, yo ba ou viza, met nan tèt ou ke ou pa gon viza por motivo laboral, ou gon viza sujeta a contrato nan men w. M pral pale pou moun sa yo kounya la, ke m vle fè nou konprann ke otomatikman ke w gen premye viza sujeta a contrato a, pa bliye moun ki nan pwosesis regilarizasyon yo, ban m pale avè nou. Ban m pale avè nou. Moun ki nan pwosesis regilarizasyon, se yon viza ke prezidan te chwazi ba nou wi. Pa gen moun ki peye pozisyon pou nou, enpozisyon pou nou sou li non. E viza sa li chwazi ba nou an, nou ta sipoze renouvle l lè nou vle. E se yon kesyon ke n poze. Èske moun sa yo ta si bezwen kontra pou yo renouvle viza? Nou pa t sipoze bezwen sa non. Paske se prezidan ki te ba nou l. Men kounye a la, politik ki genyen la, moun ki nan pwosesis regilarizasyon yo la, se premye kontra ke ou pral genyen la nan moman pou w al renouvle viza w la, ki se viza kontrato, pou sujeta a contrato an. E prensip sujeta a contrato an, ekstranjeri an ap aplike l. Fòk ou genyen 2 zan ap travay avèk menm moun nan pou ke ou kapab genyen rezidans nan peyi an. Alò la, m vle fè nou konprann ke yon moun ki pa t gentan gen chans pou l poste pou rezidans, m pa vle pou nou dekòde sa ke m di an oubyen al fè mesaj pase. Tande byen sa ke m di nou an. E m pran tan m, m pran san m pou m eksplike nou byen. Mwen di ke yon moun ki al renouvle viza a pandan ke n ap pale nan moman la, depi w wè yo ba ou yon pèmi de travay, konnen ou pran nan sujeta a contrato. E verifye. Verifye sa m di w. Depi ou wè yo ba ou yon pèmi pou w travay, se ke ou retounen a zewo ankò. Se sa m vle di nou. Se vrè mo a. Ou retounen kòmsi a zewo. Ok, sa vle di kounye a se ou kapab di se premye viza ke ou genyen kounye a nan sujeta a contrato. E fòk ou genyen 2 zan. Konsa tou, si patwon travay ou aktyèlman la ba ou yon kontra 2 zan sujeta a contrato a, y ap ba ou viza 2 zan tou wi. Ou pa t konn sa non. Depi kenpòt moun ki gon kontra sujeta a contrato nan men l, depi patwon l ba li pou ba l kontra sa pou 2 zan, y ap ba l yon viza 2 zan. E al fè eksperyans lan pou wè si se manti m fè. Ale nan extranjería, di patwon w ba ou yon kontra ki mansyone 2 zan ladan l, w ap prale nan extranjería avè l, y ap ba ou yon viza 2 zan. Paske se konsa bagay la ye, fòk ou genyen anviwon 2 lane ap travay avèk menm anplwayè a. Si tout fwa, madam, mèsye, si tout fwa ke ou ta genyen, ou ta genyen, talè wi bòfrè, talè m ap rele w. Si tout fwa ou ta genyen pwoblèm ansanm avèk travay sa a, ou chanje travay, ou chanje travay, sa vle di kontra w la koupe, se kòmsi ou retounen a zewo ankò. Chak fwa ou chanje travay, ou retounen a zewo ankò. Amwenske mesye le prezidan Sebastián Piñera a pa vin pou l fè dye de la tè oubyen sou pouvwa, ke yo ta retounen ansanm avek viza por motivo laboral la, paske nan Chili bagay yo se pa dous ke yap dous. Sa ke m vle di nou an, m ale pi lwen ansanm avèk nou pou m di nou ke lap trè e fòseman difisil nan jou kap vini yo la pou yon nèg gen yon ti bout rezidans 5 an nan men w nan peyi Chili. Paske bagay yo nètman nètman, nètman egzajere nan moman ke nap pale a la. Nou prale kontinye madam mèsye. Pataje live la, mèsi avèk tout moun ki fè sa e mèsi a tout moun ki pran le swen pou ede lòt moun yo konprann sa ke nap di yo la. Mezanmi, banm di nou. Nan moman ke nap pale la, e prezidan oubyen gouvènman konn sa lap fè a byen. E si yo pa konn sa yap fè a byen, gen anpil moun ki nan pwosesis regilarizasyon an, se pa paske yo pa tap travay, se paske yo te pran nan yon fo kontra, se paske yo pat janm kapab jwenn kontra pou yo te depoze pou rezidans, men moun sa yo ap travay. E si leta ayisyen admèt pou yo remande moun sa yo sètifika de polis oubyen kazye jidisyè ankò pou yo poste pou rezidans, se paske leta ayisyen pa renmen nou. E se pou leta ayisyen te di non yo pa ka fin fè yon travay, dokiman soti nan dcpj pou leta chilyen oze l le dwa pou l mande yo yon lòt dokiman ankò. Youn nan bagay ki pral mete plis pase 45 mil moun sa yo ki nan pwosesis regilarizasyon an an reta al refè anprent ankò. 1, Leta ayisyen se ti grangou, ti visye, ti vòlè, paske yo wè avantaj 25 dola ke yo pral pran anbasad la ankò nan men chak grenn moun si tout fwa moun sa ta bezwen re poste pou rezidans. E si moun sa yo te jwenn chans yo te kenbe yo te kenbe dokiman yo te kenbe dokiman pou nou, nou te kapab poste pou rezidans ansanm avèk li, nou pa t ap pran nan katchoumboul nan katchoumbouloko sa a ke ki genyen nan moman la. E si w vle fè eksperyans lan, fè l ansanm avèk mwen, madam, mèsye. E se youn nan rezon ki fè ke m di w, al gade nan papye ki nan men w lan, ou te gen yon viza por motivo laboral, yo ba ou yon viza sujeta a contrato nan moman ke n ap pale a la, viza ke w te genyen oparavan, li pa egziste ankò. Li pa egziste ankò, sa vle di kisa? Sa vle di ke, ebyen, ou pral nan vrèman difisil, difikilte pou ke ou kapab genyen yon bout rezidans nan peyi Chili, amwenske yo ta fè yon chanjman. Kounya la, ann pran moun ki kapab soti tèt yo nan kesyon sujeta a contrato a pou ke yo kapab genyen rezidans a wi. Wi kounya nou kapab bay men moun kounya ki favorize ki kapab genyen rezidans lan. Si w pa gon marenn ou pa gon parenn nan peyi Chili, monchè bagay yo ap vrèman dous pou ou. Kounya la, si ou te nan bagay tout moun rele nan pwosesis regilarizasyon moun yo rele l bagay Piñera a, oubyen viza w ekspire oubyen li pral ekspire, Ou gen mari w, ou gen pitit ou ki nan peyi Chili ki te genyen viza por motivo laboral, ki pral poste pou rezidans pou ou, ou mèt kwè m ke w ap soti tèt ou nan kesyon sujeta contrato an. Ou genyen yon viza nan men w, yon viza ke w renouvle, vínculo con chileno, pa fòseman viza sujeta contrato. Ou kapab poste pou rezidans. Ebyen, men moun ki favorize yo nan moman ke n ap pale a la. Yon moun ki gen yon timoun, yon moun ki gen mari l ki gen rezidans, yon moun ki genyen madanm ni, mari l chilyen, ebyen, yo kapab genyen sa nou rele soti kò yo nan sujeta a contrato a pou yo pran viza por moti, viza, padon, viza vínculo con chileno. Vínculo con chileno a, ebyen, ou menm ki genyen madanm ou, zanmi m, tande byen sa ke m ap di w lan, m nan moun ki pral poste pou rezidans kounye a la. M ap m avèk moun ki pral poste pou rezidans. Pa fè neglijans. Ou genyen rezidans ou ki an tramite. E gen anpil nèg se yo ki koz madanm yo pa genyen rezidans nan moman. Gen nèg ki gen rezidans la madanm yo se nan pwosesis regilarizasyon yo te ye. Nou konn sa? Ebyen se paske yo pat konn enfòmasyon sa ke nou pral bay la ki fè ke madanm yo tonbe nan bagay sa. Men si yo te konnen enfòmasyon an, m garanti w ke madanm yo t ap gen rezidans menm jan ansanm avèk yo. Zanmi m, tande sa! Ou menm ki genyen rezidans, ki gen madanm ou, ki te nan pwosesis regilarizasyon an, silvouplè, tande byen. Viza madanm ou an te mèt ekspire, pran pasyans pou ke li kapab jwenn kazye jidisyè ke yo mande an, poste pou madanm ou pou rezidans. M ap repran ankò. Ou menm tou ki genyen rezidans ou ki an tramite, e ou genyen madanm ou ki te nan pwosesis regilarizasyon, oubyen madanm ou pa t nan pwosesis regilarizasyon an, ki madanm ou te gen yon viza tanporè ki pral ekspire, ou genyen tout kotizasyon ki peye pou ou, ou gen yon timoun ansanm avèk li, oubyen ou marye ansanm avèk li, zanmi m, pran enfòmasyon sa ke m ap ba ou an, pou ke ou kapab poste pou madanm ou, pou madanm ou kapab genyen rezidans, silvouplè. Men kisa ou dwe fè, menm lè ou menm ou poste, ou jwenn premye repons ou deja, oubyen ou poko jwenn okenn repons, madanm ou, ou kapab poste pou li nan moman ke n ap pale a. Men sa w dwe fè. 1, Si w gen yon timoun ansanm avèk li, li toujou pi fasil toujou lè ke w gen timoun nan. 2, Si tout fwa ke se marye ke n marye, nou poko gen timoun, ou gen rezidans, tande byen sa m ap di w lan. Avèk sètifika maryaj lan, avèk yon dokiman ke ou pral fè nan registro, padon, nan notè a, ki rele Declaración Jurada de Expensas. W al fè yon deklarasyon pou madanm ou. Ou prale avèk dokiman sa. Se moun ki gen rezidans ki bezwen bay madanm yo rezidans lan, silvouplè. Ok? Epi lè w fin gen dokiman sa nan notè, ou prale avèk kotizasyon ki peye pou ou yo. Patwon travay ou, w ap remande l ankò, e kontra travay lan, sètifika kontra travay lan, epi avèk kotizasyon ki peye pou ou yo, avèk papye deklarasyon Jurada de Expensas la, ajoute sètifika bòn VMS oubyen kazye jidisyè oubyen sètifika de polis ke yo mande moun yo, ki se sètifika de polis lan. Epi, ou genyen tout dokiman sa yo reyini nan yon papye, w ap prale nan Chile Atiende fè demand rezidans pou madanm ou silvouplè. Men atansyon, e pa pandan madanm ou soti Brezil li vini san ke l potko gon viza 1 an ou pral fè demand lan pou li non. Non! Moun ki genyen viza yo ki pral ekspire ki gen mari yo ki poste pou rezidans deja oubyen mari yo deja gen rezidans. Mesye tande byen sa ke m ap di nou an. Men papye ke n ap gen bezwen an. N a prale nan notè pou fè yon deklarasyon, ki se Declaración Jurada de Expensas. Kisa k Declaración Jurada de Expensas lan? Ou deklare ke madanm ou, li p ap travay, se ou menm k ap travay, ebyen w ap pran swen madanm ou. Se sa k Declaración Jurada de Expensas lan, ou kouvri l ekonomikman, madanm ou sou responsabilite w. Ok, konnya la se ou k ap fè tout bagay pou ou li benefisye. Epi gen yon bagay tou ki rele carga familiar, petèt demen si Dye ve, nou kapab fon vin rive sou kesyon carga familiar la, kòman pou fè l. Bon m di w, lè w fin gen dokiman an nan notè, ou prale konnya, m pa konnen konnya kisa ke n pral fè pou n jwenn sètifika sa ke yo mande an, sètifika de polis lan, otomatikman ke w genyen l avèk tout dokiman w yo, w ap kapab poste pou madanm ou, pou rezidans si tout fwa ke l te nan pwosesis regilarizasyon an la nan moman ke n ap pale a la ou pa al fè l renouvle viza pou sujetar contrato. Ok, lòt enfòmasyon ke n ap bay, gen anpil moun ki gen mari yo tou, madanm nan gen rezidans epi mari a, mari a te nan kesyon pwosesis regilarizasyon an paske yo di ke anpil moun di madanm pa ka bay mari l rezidans. Vè kilè? Zanmi m, ou menm ou se fi, pa vre, ou gen mennaj ou, ou gen mari w ki te nan pwosesis regilarizasyon, ou kapab fè l tou. Depi ke w ap travay, zanmi m, ok, depi ke w ap travay, ou genyen posiblite pou bay mari w rezidans. W ap fè menm bagay la. Ou prale nan notè, w ap fè deklarasyon kou la sa nòmalman, epi ou bay mari w rezidans. Kounya la, e si mari w poste, li poko jwenn repons, viza ou ou menm tou pral ekspire, zanmi m, fè mari w poste pou ou, li pa bezwen jwenn yon repons. Depi mari w gen tout dokiman ki prè, pa egzanp, FONASA, li genyen tout bagay sa yo, li gen kontra travay, li gen sètifika kontra travay, mari w la pa bezwen jwenn yon premye repons ou menm pou l poste pou ou. E se yonn nan rezon ki fè jounen jodi a, anpil moun pa gen rezidans nan moman n ap pale a la. Se paske m ap tann mari m jwenn rezidans lan. M ap tann li fin jwenn pa l la anvan, avan m al poste. Non zanmi m, fè l poste pou ou nan moman ke n ap pale a la. Depi w gen 3 mwa, 3 mwa avan ke viza ekspire. Gon bagay tou wi. Gen moun ki twò cho, viza manke 4 mwa. Atansyon wi. Viza manke 4 mwa epi y al poste pou rezidans. Y ap rechase w nòmalman. Si w pa marye, ou dwe gen yon timoun ansanm avèk moun nan. Epi gon grenn bagay ke m ap di nou. Gen moun ki twò cho. Yo di 90 jou avan viza a li ekspire. Gen moun ki ale 4 mwa, viza manke 4 mwa pou l ekspire, y al poste pou rezidans. Yo rechasa yo. Yo rechasa w. Yo rejte w paske ou pa t pran tan sifizan an ke yo te mande a. 3 mwa, 90 jou. E olye ou ta pran, ou ta poste avan lè, pito ou pran 2, 3 grenn jou nan 90 jou a. Ok? Epi w poste pou rezidans ke ou konnen w byen poste. Gen moun tou ki genyen yon viza 7 mwa, 8 mwa k al poste pou rezidans yo rechasa yo. Verifye nan viza w la, èske se yon viza 1 an li ye oubyen èske se yon viza 7 a 8 mwa ke w genyen nan men w. Mezanmi, si se yon viza 7 mwa ke w genyen, si se yon viza 7 mwa ke w genyen oubyen 8 mwa nan men w, ou pa ka poste pou rezidans ansanm avèk li. Mari w tou pa ka poste pou rezidans ansanm avèk li, menm lè mari w ta gen rezidans. Ok? W ap kapab degaje w pou renouvle viza sa. Gen yon bann moun ki konfonn viza avèk kanè. Viza, otomatikman yo ba ou l pou 1 an. Kanè a, sa ka rive yo ba w yon kanè pou 6 mwa. Sa pral depann nan lè ke ou t al fè kanè a. Kanè a pa fòseman dwe gen menm dat ke w pran viza. Kanè a ka gen menm dat ekspirasyon avèk viza, men l pa fouti gen menm dat ke ou pran kanè a ansanm avèk viza. M salye Dizay Promo ki apèn monte la. Ok, se yonn nan bagay ki fè ke m di nou, verifye viza. Lè nou pral poste pou rezidans, pa gade sou kanè a, pa gade dat ke w pran kanè a. Gen moun ki di m gon viza 1 an epi se yon kanè 6 mwa ke yo ban mwen. Wi, ou kapab gon kanè 6 mwa. Pa egzanp, si w pa t janm al fè kanè a epi se lè viza manke 6 mwa nan men w al fè kanè a, se tou nòmal y ap ba w yon kanè 6 mwa. Si se sou 2 mwa lè w fin gen viza, w al fè kanè a, w al nan PDI, w al fè kanè a oubyen w jwenn lè w al fè l. Se tou nòmal w ap gon viza 8 mwa, w ap gon viza 10 mwa nan, w ap gon, padon, w ap gon kanè 10 mwa nan men w. Men sa pa pwoblèm, se viza pou w gade. Se dat ou pran viza, dat viza ap ekspire a. Kanè a, l ap gen menm dat ekspirasyon avèk viza, men l pa fouti gen menm dat ke yo fèt. Oke timoun! Ok, viza pi gran pase kanè a, m ba nou l nan bon kreyòl la. Viza ki sou paspò w la, li pi gran pase kanè a. Sa ka rive, si w gen yon timoun w ap fè pitit, ebyen ou fè yon timoun, ou vin fè yon lòt timoun a 2 zan lè premye a fèt. Timoun sa a, gentan gen 2 zan depi l fèt, ou vin fè yon lòt timoun, ebyen se menm jan avèk kanè avèk viza. Ou fè viza, ou fè viza, jodi an, menm jodi an, ou fè kanè a tou. Malgre w al fè kanè a menm jodi an tou, l pa fouti gen menm dat la. Paske kanè a, yo pral pran yon nonb de tan, swa yon mwa konsa pou yo ba ou l, sa vle di kanè a l ap toujou gen yon mwa oubyen 2 mwa, 3 mwa, e mwens ke viza a. Ok, pa mete, pa mete nan tèt ou. M wè gen anpil moun, nou plis pale de kanè olye n pale de viza. M p ap retounen sou sa ankò. Sa vle di, se nòmal pou viza w la, li pa genyen menm dat ansanm avèk kanè a. Men y ap gen menm dat ekspirasyon. Ann ale madam mesye. Nou prale kounya la pou moun ki nou sot pale de moun ki kapab nan ki nan pwosesis regilarizasyon an pou yo evite ale nan sa yo rele sujeta a contrato an ki ki nan moman bay yon ti pwoblèm ebyen kisa ke yo menm yo dwe fè. Ebyen nou pale tou de moun ki soti Ayiti, kisa ke yo kapab fè nan moman pou yo jwenn viza. Madam, mesye, emisyon sa ke w ap tande a, li pa lòt ke emisyon Espas Enfo. Pa gen lòt espas. On sèl espas la ki gen, li rele Espas Enfo. E moun ki pa ka fè sa w wè n ap fè a la, yo rele sa yo bòz. E poutan se enfòmasyon ke n ap bay. Ok? Ban m di w, ou gen yon sèl fason ke w kapab ede mwen menm k ap ba ou tout enfòmasyon sa yo. Ou konn kijan ke ou kapab ede m? Al sou chanèl YouTube mwen kounya la al abòne ansanm avèk chanèl YouTube lan. Li rele Animateur Jourdain L'homme sage. E lè w fin abòne avèk chanèl YouTube lan, m kapab di ou ede nou e ou ba nou ankourajman pou ke n kontinye chèche enfòmasyon pou ou. Pa bliye soti sou paj sa pou w pa abòne l. Envite yon zanmi w, di l hey, ou ap viv Chili pa vre? Ebyen vin pran enfòmasyon la, se la k gen enfòmasyon. E tout sa ke n ap di yo la, gen bann nèg sa pa enterese yo pou yo chèche yo pou nou. Gen bann nèg ki p ap chèche konnen egzakteman sa k pral rive. Yo just, lè bagay la rive yo di w li. Mwen menm m avèti w anvan. Pa bliye jodi an premye, m avèti w, m di w ke apati de 20, 22 Mwa sa k ap vini la, bagay yo pral pi difisil pou yon moun gen rezidans nan peyi Chili. M te gentan di w sa. E lè l rive, m pa yon pwofèt, men m di w, pa bliye, ou menm ki te konn tande m, sa fè lontan, lè m konn ap di, ebyen, gon bagay ki pral rive, se kesyon 1 an oubyen 2 zan pou gen pou gen rezidans lan, gen anpil moun ki te konn ap joure m, gen anpil moun ki di m manti, yo wè l. Men ki fason ke ou wè l. Extranjería pa fòse moun. Yo di w wi, ou kapab poste pou rezidans menm lè ke w gen 8 a 9 pozisyon ki enpozisyon ki peye pou ou. Men kote yo fè w tire 2 zan nan peyi a avan ke yo ba w rezidans lan. Pa vre ou gen premye kanè a, yo ba w chans pou poste pou rezidans ansanm avèk li? Lontan! Yo pa t konn pran tout tan sa pou yo te ba ou premye repons. Yo te konn pran anviwon 3 mwa pou yo te ba ou repons. Lè sa a, oplita rezidans lan konn dire, yo konn pran anviwon, yo konn pran anviwon 10 mwa pou yo te ba ou rezidans. Moun ki gen rezidans yo, si m manti, di m manti. E gen nèg menm, menm sou 7 mwa yo poste, yo gentan jwenn rezidans yo. Lontan! Nan sou gouvèneman e dam nan, sa nou rele e Bachelet lan. Men, nan moman otomatikman ke mesye sa a monte, li chanje tout bagay yo nèt. E m raple m lè m t ap di se anviwon 2 zan yo bay vi, yo bay rezidans, gen anpil moun ki te prèt pou yo te lapide m. Men yo vin wè l. Men kòman yo fè w wè l. Men kòman prezidan an oubyen gouvènman jere sa. Si yo di w fòk ou fè 2 zan avan ke w gen rezidans nan peyi an, ou pral vole monpe. Ebyen yo ba w aksè pou poste. Yo yo asèpte l. Lè yo asèpte demand lan, pa bliye premye fwa, yo te konn pran 3 mwa pou yo ba ou premye repons. Men nan moun ki sot poste pou rezidans pandan ke n ap pale a la, yo pran 6 mwa avan ke yo gen yon premye repons. Dezyèm bagay ke yo fè lè yo fin pran 6 mwa, yo pran, e silvouplè live la pa fè sa non, yo pran anviwon 6 mwa ankò pou yo apwouve rezidans lan. E lè pou yo fin ba ou l sou 6 mwa yo di w rezidans ou soti si tout fwa ke y ap ba ou l lè w fin gen 1 an, yo pran kenpòt yon mwa oubyen 2 mwa ankò pou yo ba ou sètifika rezidans lan. Sa vle di yo fè w fè plis ke 2 zan. Premye kanè ke w te genyen an se 1 an, plis 1 an tramite ke w genyen an kou an fè 2 zan an total. Se sa ke gouvèneman an li mete. pou moun ki te mare. E gen moun pandan ke m ap pale la ki gen 13 mwa, 14 mwa depi ke yo poste pou rezidans, yo poko janm ka jwenn rezidans lan. Si m manti, demanti m anba live la. Gen moun k ap gade m la ki gen 14, ki gen 15, ki gen 13 mwa la, aprè ke yo te fin gen 1 an, yo poko ka jwenn rezidans lan. Ebyen se sa. Ebyen jodi an, menm jan ke m te di l nan emisyon ke m te konn fè oparavan yo, m te di men kisa k pral vini e l rive, ebyen pa bliye ke jodi an m di nou e m ap redi nou ankò. Nan moman la, yon moun ki al renouvle viza w, yo ba ou yon pèmi de travay, se paske yo fè w retounen a zewo. Yo ba ou yon viza sujeta a contrato. E se sa ke m di. E pou ou kapab poste pou rezidans, si tout fwa se viza sujeta a contrato a ke yo ba ou, ou pral bezwen renouvle viza sa ankò. Ok, pou yon lòt ane. E lè w fin renouvle pou yon lòt ane, ou kenbe Bondye pou ou fè 2 zan avèk menm patwon an. Ou pral bezwen kounye a, madam, mèsye, pou ke ou fè ou genyen 24 enpozisyon ki peye sou viza sujeta contrato a avèk menm moun nan pou ke ou kapab genyen rezidans. Se mwen animatè Jouden Lòm Saj ki di w sa. E make sa jodi an premye. E a nenpòt kèl moman nou kapab koupe ti bout live sa pou nou lage pou moun yo. Jou yo ka gen dwa pase, men emisyon sa l ap toujou rete. E se yonn nan rezon otomatikman ke m fin fè l, m pral mete l sou YouTube tou. E ou menm, gen emisyon sa pou ou. Konnen ke apati de jodi an, yon moun ki al renouvle viza l la, yo ba l yon sujeta contrato. Si van pa woule pilon nan mwa oubyen nan ane k ap vini yo la, li pral difisil pou genyen rezidans. E nan peyi Chili, Nan peyi Chili madam mèsye, gon bann travay, se ipokrit ke yo ye. Jodi a ou fè 6 mwa travay, demen si Dye vle yo voye w ale san rezon. E yonn nan mesaj ke map voye bay tout ayisyen kap gade m la map voye yon mesaj ba nou. Sispann rele patwon travay nou nan leta poutèt enpozisyon ke l pa peye pou nou. Travay ke n vin travay. An mòd moun yo, Se tete n vin tete manman bèf la nou pa vin konte triyon? Èske m byen di? Se sa, e lèt nou vin bwè. Ou nan yon travay ou wè patwon an kenbe w zanmi m, pa kite travay la paske patwon pa peye enpozisyon pou ou. E silefo menm, jere travay ou depi ke w gen posiblite pou ou kapab renouvle viza w, jere travay ou. Paske lè w pa al nan travay nan moman la, l ap 4 fwa pi difisil pou jwenn yon travay aktyèlman la. Avèk volim Venezyelyen k ap rantre nan peyi an, frè m, sè m yo, gade frè ki bò kote w la di, travay vin pi di nan Chili wi frè m. Avèk volim Venezyelyen k ap antre la, volim sa ki rantre a, kounye a yo prèske pa vle pran ti nèg koulè ankò nan travay. Yo di w yo mande w, yo mande w, yo mande w kanè pou w travay, yo mande w rezidans pou w travay. Venezyelyen yo, lòt nasyon yo, yo pran yo san yo pa gon ti bout permiso de trabajo nan men yo. Poukisa? Paske nan restoran an, lè moun nan vini, li wè yon Venezyelyen ki prèske menm koulè ansanm avèk yo, oubyen ki bagay, men lè moun nan, gen moun lè yo rantre nan restoran yo wè se yon Ayisyen k ap sèvi yo, yo gen dwa pa vin manje nan restoran an ankò paske moun rasis yo. Ebyen nan moman ke n ap pale a la madam mèsye, si m manti demanti m, travay pi di nan Chili avèk volim. Èske nou konn kantite volim Venezyelyen ki andedan peyi Chili aktyèlman la? Ebyen nou menm nou kòmanse pèdi valè travay nou. Si w gen yon ti travay nan men w, gade frè ki bò kote w la di l, ret nan travay la toujou tande paske bagay yo pa fasil. Bagay yo pa fasil madam mèsye e se moun ki pi entèlijan an nan Chili an se li k ap pase. Pa vin pran pòz egare w la non pou kite chilyen ap ba w bwè te cho pou voye w ale nan travay. Pa vin pran pòz egare w, pa met tèt atè zanmi m, kenbe travay kote ke w ye a paske bagay yo pa fasil. Ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen mennaj, ou gen kay pou peye, ebyen aranje w. Si w te konn ap fè parese, gen anpil ayisyen yo voye ale nan travay e m ap di nou byen, M ap di nou byen, nan peyi Chili pandan ke n ap pale la, si yon moun poko wè sa, ann fè eksperyans lan. Gade pou wè si tout bagay pa moute. Avèk lajan k ap monte la a, dola k ap monte a, tout bagay vin chè nan peyi Chili. He! Di m yon nèg ki al achte yon bon ti vyann bèf ou la pou manje, patnè m. M achte de twa ti kilo, m achte yon ti kilo vyann bèf pou m fè ti bagay mwen pou m manje, avèk de ti bagay, m gentan prèske nan 15 000 pèso. E tout bagay ou te konn wè ou te konn al achte nan 500 kounye a se nan 1000, 1000 konbyen yo vann. Sa vle di vi a vin pi chè nan peyi Chili. E bagay ou pa ta ka konprann, vi a chè anpil nan peyi Chili. Ou gen dwa di yon louka, dos louka, jan chilyen yo di la tres louka, ebyen zanmi m, bagay yo demal anpi ya prale. Vi a vin pi chè. Fè eksperyans lan, al nan makèt lè w touche pou wè, blan yo ou konn wè avèk pil, pil bagay nan men yo, yo achte l pou ti kras kòb la, ou menm, ou gade w wè w pran de twa ti bagay, ou wè w gentan nan 20 000, 30 000, 40 000 pèso. An ou pa fè eksperyans lan, ou pa gade pou wè si bagay yo ap moute nan men w la. E yon moun si w pèdi travay, ou fè 2 mwa ou pap travay, kòman ou pral fè jere kay la? Kòman ou pral fè jere fanm ki bò kote w la? Kòman ou pral fè jere moun ki Ayiti yo? Non, nou pa remake sa? Nou pa remake bagay yo vin pi di nan men nou? Ebyen, nimewo WhatsApp animatè Jouden Lòm Saj se plis 56 9 90 64 83 40. Epi n ap jwenn nimewo m tou sou paj la. Ebyen, se youn nan rezon ki fè ke m di nou pa kite jwe tout sa. M konnen gen bon Ayisyen ki gen 2 zan nan travay yo, ki gen 3 zan nan travay yo. Kenbe la frè m. Kenbe la. E avan w chanje yon travay, ou gen dwa te gen yon travay, ou gen dwa t ap fè travay la, ou gen dwa t ap fè 2 zan patwon an renmen w oubyen 3 zan nan travay la, epi w al koute yon nèg ki di w wi, gon pi bon travay yo pral peye w plis kòb epi w kite travay sa. Epi travay yo pral peye w plis kòb la konbyen tan l ap dire? 6 mwa. Ou fè 6 mwa nan travay sa ke yo t ap peye w swa yon 50 000 pèso anplis kote ke w te ye a, tandiske travay kote ke w te ye a se te yon travay ki segoul, ke w te kapab fè menm 1 an, 2 zan ladann, kounye a w vin fè 6 mwa w ap mache tankou chen fou nan lari avèk yon vye valiz sou do w. Blandje, w ap mache, necesito trabajo, necesito trabajo, en non, rete nan travay kote ke w ye a. Si w gen ti pwoblèm ansanm avèk patwon an, jere sa. Epi gon grenn bagay pou w fè, lè w nan travay la sispann griyen dan avèk chilyen yo paske yo pa zanmi w. M di nou sa plizyè fwa deja wi. M di nou sa plizyè fwa deja. Chilyen, w ap gade, w ap gade yon videyo ke yo lage sou Facebook la, yon ayisyen ki sitèlman alèz nan fè lasèk li avèk chilyen, ap jwe avèk yon pèsonaj chilyen. Ou pa wè tout jouman l pran sou Facebook, ou wè m pa pale de videyo a. Tandiske se jwe nèg la ap jwe ansanm avèk chilyen. Nou pa wè tout jouman ke chilyen ap bay. Haitiano CLO, Haitiano ki sesi ki sela ba, pa gen respè pou pèsonaj. Ebyen, chilyen pa zanmi nou. Chilyen pa zanmi nou. Si ou konsidere Ayisyen pa zanmi w, chilyen pa zanmi w tou. Mwen menm mwen di nou sa ankò. Sispann griyen dan nan travay nou pou granmesi. Si, si po, kachay, si, non. Kenbe diyite w nan travay ou zanmi m. Kenbe diyite w nan travay ou. Bon. Nou gon zanmi k ap rele la. Ann gade pou nou wè. Alo? Alo, an gen la bò frè. Anfòm, anfòm, kòman nèg ye la? M anfòm wi, sa k gen la, m wè w ap lage bon enfòmasyon la. Bon, ou konnen, se travay nou, n ap frape pou popilasyon an, hein. Wi, mwen menm, mwen salye w paske m salye w premyèman pou kouraj ou paske malgre tout sa, tout sa moun ap di sou Facebook, sou rezo sosyo, ou pa may paske yon moun ki devwe pou fè yon travay, e se pa nenpòt moun li ye, men malgre tout bagay, malgre tout e dekourajman, men moun nan pa janm bese lè bra. E se sa k rele objektif lan, epi n gon kote ke n vle rive tou. Epi tou, enfòmasyon w ap pale jodi a pou konsènan de viza secreta contrato a, viza sa, m toujou di yon moun ki gon viza konsa, se yon moun ki pi sansib, ki pi sansib ki pou ou dwe veye travay ou nan tout sans. Paske viza secreta contrato depi yo voye w ale, imedyatman yo koupe, yo koupe, yo koupe kontra. Ou gen 30 jou ouvrab pou chache yon lòt kontra menm jan ankò. Sinon, si w jwenn mèt travay ki vrèman egoyis, li ka di w, a, m chwazi peye kòb tikè a pou w ale ak tout fanmi w ak tout madanm ou. E nan sa ou p ap ka di non, ou pa prale. Egzakteman, sa vle di non, sa pral depan de moun nan, si l gen volonte pou l ale oubyen li gen dwa chache yon travay oubyen li chwazi pèdi viza epi Tichè li renouvle viza men moun sa a li nan etènèl pou ke l kapab gen rezidans paske chak travay ke l pèdi se kòmsi retounen l retounen a zewo ankò. Wi paske yè m t ap konvèse avèk avoka MP Saint-Pierre li di m konsa rezon ki fè yo retire viza pou motif laboral la pou li di m premyèman se akoz de pil fo kontra sa moun ap achte kontra ti zanmi sa yo ki koz yo pa gen kontwòl yo kounye a yo vini ak viza skreta kontratwa. Viza sa se yon viza ki te la deja, te la deja, te toujou gen moun ki solisite l men koz sa pase konsa yo tounen avè l pou yo ka pou yo ka kenbe anpil moun, tankou ka kenbe anpil moun, moun ki p ap travay vre, k ap bay fo kontra, lè sa yo pral mare ni moun k ap bay kontra, ni moun k achte kontra. Egzakteman. Nan ka sa, m toujou monchè, m toujou moun, mye vo pran byen yon papye enskri nan men w ke w al fè yon fot pou yo kenbe w pi devan pi nan pou yo pran w sou pou sa w pa ye. Depi yo fin pran w nan yon fo kontra, ou pa ka di anyen ankò paske tout sa yo pral di, l ap kont ou paske yon lwa abwoje, yo di tèl bagay, tèl bagay. Sè ke tout jijman gentan fèt deja, nan si w menm ou pase anba l. Sa se bagay pa w, paske yon moun dwe veye aktif nan bagay sa. Egzakteman. E se yonn nan rezon ke nou pran, nou pran le swen pou ke nou kapab eksplike moun yo kisa ke yo dwe fè nan moman la, si tout fwa ke yo wè y al renouvle viza yo, yo wè yo ba yo yon pèmi de travay, sè si ke se yon sujeta contrato ke yo ba yo, fòk yo jere travay yo. Viza sa m genyen pou Dieu soit loué map chanje viza sa akoz e akoz de bebe m genyen map chanje l men viza men li pa osi fasil paske m di w m gon patnè m avèk marye a madanm li madanm li papye l te ekspire lè l ale pou yo ba l pou l ba l yon lòt kat yon lòt yon lòt viza aprè yo lè yo ba l viza li lè l montre m li se yon viza sou kontra paske li marye lè sa bagay sa se yon bagay ki blòf yon bagay ki yon faktè de chans kòmsi moun nan kòmsi moun nan chwazi ba w l li ba w l li pa chwazi ba w l li pa ba w l li fini. Ok. Ebyen nou di moun jwe byen pou wè sa w fè. Antouka mwen menm, wè m rete byen ta, m pral travay byen bonè, m ap sot lakay mwen depi a 7 è m al travay, m te deside rele nan live la pou m salye w nan fanmi pa m, epi tou pou m di w kouraj, e pa kite bouch moun k ap pale, pa bliye si yo di w yon bagay, si chalè vant manman w pa t tiye w, m pa kwè chalè bouch pèp ka tiye w. Non, pa gen sa pyès bòfrè pa m. E ban m di w non, yè m te di yon bagay nan live la, m te di nenpòt nèg ki pran yon sè m papa, ou panse ke w ap fè l pase mizè, mwen m pral pran l lakay ou. E depi sè m nan fè yon bagay tou, ou di m tou papa, m pral korije l wi. M panse sè m nan l ap tande la, so m pa konnen. Gen moun ki di m se jalouzi m ap fè. Animatè, ban m fè yon rektifikasyon sa. Mwen menm, fi sa m gen nan menm nan mwen menm, m pa di yon moun pa gon bon fi non, men fi sa m gen nan menm nan se Bondye ki rezève l pou mwen. Paske pou w si jwenn yon jèn fi nan Chili ki pa fè tenten, pou w rive marye avè l, chwazi pou w pase yon, pou w pase yon de akòl akòl avè l pou w di wi. M te vin yè pou mwen pwomèt mwen li. Men moun sa m gen an, se yon moun ki sou la ki sou la krent de Dye e ki konn Bib li trè byen tou e ki konn sa pawòl la di konsènan de maryaj, de fanmi. E m kwè jounen jodi a, m pa di m se nèg ki pi ere sou tè a non, men kanmenm m konte pami moun ki ere, tankou nan fanmi m, nan lanmou, tout bagay sa. Baz, ou entèlijan anpil wi frè. Ou antre moun lakay mwen menn, ou vin pran yonn. Epi sèm nan lakay mwen wi mèt la, ou antre moun ou prann. Antouka, mennen bak ou byen bo frè, pa gen pwoblèm non, banm kontinye bay moun enfòmasyon frèm. Ok freo, big up pou ou. Ebyen ok, gen moun kap mande m pa gen ankò. Gen moun kap mande non plan, m pa gen plan ankò. Ebyen, madam mesye nap kontinye, se te Men m di w misye entèlijan papa, misye vrèman entèlijan frèm, li rantre menl li pran li pran yonn nan sèm yo, epi li postel la. Ok madam mesye, e gon lòt bagay ke m tap bliye di nou, e bòfrèm raplem, tout fwa yon moun genyen sujeta contrato a, ou vin gon timoun kounya la. Egzakteman, nou retounen, nou retounen zanmim, ou konnen, lè nèg la gen otorite, se bòfrè k rele w, ou oblije. E banm di nou, yon moun ki genyen sujeta contrato aktyèlman la, ki vin gon timoun nan peyi Chili, ou kapab fè sa yo rele traspaso de visa. M pa konnen, èske m mèt ale? Nou fatige? Si nou fatige di m pou m ale, paske si nou fatige di m pou m ale. Si nou vle m kontinye pale tou, di m. Si nou vle m kontinye pale, fè m konnen. Paske mwen menm, enfòmasyon m vle ba nou, m vle tout moun klè la, jodi an la, pou tout moun klè de sujeta contrato, pou tout moun klè de viza, epi pou moun pa poze kesyon de bagay. Depi nou di m mèt ale, m pa gen pwoblèm. Men si nou vle m rete tou, kontinye repataje live la paske m bezwen plis moun jodi an. Ale, pa gen pwoblèm. Kòman ke ou kapab fè yon traspaso de visa? Kisa ki yon traspaso de visa? Pa egzanp, ou te gen yon viza sujeta contrato, w ap vire l viza vínculo con chileno. Kòman ke ou kapab fè sa? Ki dokiman ke w ap gen bezwen? E kisa ke ou bezwen tou pou fè sa yo rele prórroga? Gen anpil moun k ap tande, k ap tann sa nan men mwen. Ok, traspaso de visa, kisa ke l ye? Sa vle di ou soti nan yon viza, ou travèse sou sistèm nan nan yon lòt viza. Ann di yon moun ki genyen sujeta a contrato aktyèlman la. Sujeta a contrato a, nou pale s on viza ki egziste pa rapò avèk kontra. Kontra mouri, viza mouri tou. Se konsa bagay la ye. E kòmsi s on timoun, on fanm ki gwo vant, ebyen si manman timoun nan k ap pote l la mouri, timoun nan ki anndan vant li an, l oblije mouri tou. E kon e sa mwen m rele sujeta a contrato a. A vle di la, ou genyen kontra sa nan men w, ou gen viza sa nan men w, li te mèt te pou 2 zan, otomatikman patwon an koupe kontra sa nan men w, gon grenn bagay ke w dwe fè. W ap chèche yon, ou gen yon mwa pou chèche yon lòt travay ki ba w yon kontra ankò, e ou prale nan extranjería pou w al di ke ou te genyen sujeta a contrato avèk tèl patwon, ebyen li koupe kontra nan men w. Ebyen men lòt nouvo kontra ke w prezante pou yo chanje sou sistèm nan kontra pou ou. Ok, m byen di nou wi madam mèsye. M di w si tout fwa ke ou gen sujeta contrato nan men w. E gon grenn bagay, gon grenn bagay m vle nou konprann. Gen anpil moun aktyèlman la ki te nan pwosesis regilarizasyon an ki pa genyen kontra pou dyab al achte yon kontra. E men pandan ke n ap pale la yo ba li yon sujeta a contrato. Atansyon, atansyon, atansyon! Sa kapab debouche avèk gwo pwoblèm nan jou k ap vini yo la. Yo ba ou yon sujeta a contrato, epi men patwon an se achte ke ou t achte kontra sa a. Fras a gen anpil patwon ki pral anba kòd. Gen anpil moun tou ki pral jwenn lèt pou yo depòte yo, paske lè yo vin sètifye egzakteman s on kontra fo. Nan sujeta a contrato, madam, mèsye, pa gen fo kontra. Nan sujeta a contrato, madam, mèsye, ou pa ka prezante fo kontra. Fòk ou kapab bay egzakteman avèk moun ke w ap travay la. Ayayay. Ayayay. Ok, bon bèl kesyon ki poze la, nan moman la, gen anpil moun k ap pale m de, gen anpil moun k ap pale konsènan de èske si tout fwa ke yo gen viza sa, èske yo pa kapab rantre pitit yo ansanm avèk li? Kim, silvouplè, aprè emisyon an, ban mwen anviwon 30 minit ankò, m ap rele w. E gen moun ki di èske yo pa kapab rantre pitit yo ansanm avèk viza sa? Wi, ou kapab fè viza reinifikasyon familyal pou pitit ou. Men nan moman la, Ayiti sitèlman tèt anba, sitèlman gen raketè, m pa menm vle pale de jan de viza sa yo paske nèg yo sanwont anpil anba. Ebyen, pou ke ou kapab rantre yon fanmiy ou, swa madanm ou, pitit ou, li sèl, se yon bagay ki trè senp. Ou jis voye yon lèt ba yo, yon lèt regwoupman familyal, pa egzanp, si se pitit ou ke w ap antre, ki prezante dokiman e ki sètifye se pitit ou, epi w ranpli yon fòmilè nan OIM pou yo bay moun nan viza. Men si tèlman gen raketè Ayiti, w ap rele OIM, OIM se yon lòt raketè ankò, ou pa janm jwenn yo. Fò se pa yon moun pou w pase pou ke ou kapab jwenn viza sa a. Hein, fòk se pa yon moun pou pase pou ranpli fòm nan. E nan moman ke n ap pale a la, li pi fasil pou yon moun jwenn viza touris la ke viza regwoupman familyal la. E se yonn nan rezon ki fè ke n ap di w, ou menm ki genyen mari w, pitit ou ki Ayiti, w ap fè regwoupman familyal pou li. Si tout fwa gen posiblite pou fè demand viza touris la, yo ba w chans pou w genyen, lè moun nan vini isit ou fè yon jan ansanm avèk li, li t ap 4 fwa pi bon. Ok? Paske Ayiti genyen twòp bagay. Lè fini ou tande nan yon anbasad, se 70 moun yo resevwa. Hein, pa jou, moun ki vin mande enfòmasyon, moun ki vin sesi, moun ki vin sela, ba tout nèt nan 70. Ok madam mesye nap kontinye e jan ke nou diw lan nou e nou estime ke e e nou estime nan moman e nap repran enfòmasyon pou moun yo si tout fwa ke ou apèn monte la ou sou paj animatè Jourdain l'homme sage emisyon ke wap tande a li pa lòt ke emisyon Espace Info e ki anime pa animatè Jourdain l'homme sage e nou tap pale bay enfòmasyon de kisa yon moun kapab fè pou ke ou kapab renouvle viza a e nou bay enfòmasyon tou nou diw nan moman la si tout fwa ke ou wè li posib pou ke ou kapab evite rantre nan sujeta contrato a se fè le tou tout sa ke ou kapab si se kazye jidisyè wap voye al fè fèl epi pou ke ou kapab poste pou definitif pou ke ou pa pran e nan fo kon bon nan kesyon e sujeta contrato. E nap repran ta sanble gen anpil moun se konnya ke yap monte moun ki rantre ilegal yo nou di yo gon sèl bagay ke yo dwe fè se ale nan PDI al fè auto denuncia. Auto denuncia yon fason pou ke yo kapab denonse tèt yo epi nan menm moman yap kapab ba yo yon dokiman. E avèk dokiman sa ke yo ba yo ki di ke yo antre nan yon paso no habilitado a, ya prale nan registro civil ansanm avèk li, yap fè maryaj la pou yo e moun sa genyen 90 pousan chans pou ke li kapab rete nan peyi a madam mesye. Mezanmi pa bliye nou diw sa ankò silvouplè mwen gen plis ke 600 moun kap gadem la nan 600 moun sa yo m manke sèlman 50 moun hein poum kapab atenn premye premye pa sou youtube silvouplè silvouplè ou menm ki poko al abòne avèk chanèl youtube lan al fè sa kounya m panse aprè emisyon ou kapab al fèl animatè Jourdain l'homme sage. 50 moun sèlman ke n manke pou ke nou kapab pran premye etap la. M panse ke yonn kore jèn kore jèn jan n toujou di l lan. Se sèl fason ke ou kapab ede m pou dezèdtan, pou inèdtan edmi ke m fè ansanm avèk ou la m ap ba ou enfòmasyon fason sa ke ou kapab ede m. Ou pa gen lajan pou ban mwen pou enfòmasyon. Enfòmasyon pa bay gratis, m di nou sa. Men, Ale abòne avèk chanèl YouTube lan si ke ou poko fè sa. E m ta renmen wè konbyen moun ki poko abòne avèk chanèl YouTube la la, paske nan nan 600 moun sa kap gade m nan la, se pa tout ki abòne avèk chanèl YouTube la. Silvouplè konbyen moun ki poko abòne e ki pwomèt mwen ke yo pral abòne avèk chanèl YouTube la? Mwen menm tou nou bezwen enfòmasyon yo sèt, m bezwen nou tou. M bezwen love la nan men nou tou. Sa pa anyen just al abòne avèk chanèl YouTube la. Animateur Jourdain L'homme Sage. Konbyen moun ki pwomèt mwen ke yo pral fè sa k potko fè sa sou YouTube. Pa bliye Twitter, Twitter nou kapab toujou Animateur Jourdain L'homme Sage. Instagram menm non an. Just tout kote ke w pase ou kapab fè sa. Ale fè sa kounya al abòne avèk chanèl YouTube la. Se Animateur Jourdain L'homme Sage. Wap just wè logo e animatè a sou li. Epi wap abòne. Se sèl fason sa ke ou kapab edem. M gen plis ke 600 moun. M pral wè konbyen moun la ki pou la premyè fwa ki ap tande m, men ki renmen travay la k ap fèt la, ki ta renmen ban m love la sou YouTube. Mèsi. E m swete ke apati de jodi an, demen si Dye vle m kapab live sou YouTube tou paske m manke anviwon 50 moun pou m live sou YouTube tou e fè yon seri lòt bagay sou YouTube. Pwomèt mwen ke n ap fè sa. Ede m silvouplè. Ede m pandan ke m ap ede nou jwenn enfòmasyon. M ap ede nou pou ke m kapab fòme nou, ebyen ede m nan sans sa tou. Ale abòne avèk chanèl YouTube la. Se sèl fason, se yonn nan bagay ke, e pi gwo bagay ke m kapab mande nou. Al abòne avèk chanèl YouTube la. E pou m wè ke nan semèn nan pou m kapab live ni sou YouTube, ni sou Facebook tou. Se yon bèl bagay ke l ap ye. Lè sa m ap santi ke ou ede m fè travay la. Ou imajine w, sou Facebook la m gen plis pase 19 mil abòne. Ebyen sou YouTube la silvouplè, nan menm 19 mil moun sa yo, Banm love la sou YouTube tou e nap pousem pou m travay plis pou nou. Mèsi a tout moun ki pat fè sa e ki pral fè sa kounya la. Mèsi avèk tout moun ki pwomèt mwen ke yo pral fè sa. Pa bliye ke emisyon sa l rele Espace Info. Animatè a pa lòt ke animatè Jourdain l'homme sage. Ou wè pou sa ke map fè a la, pou sa ke map fè a la, M jwenn anpil moun ki dekouraje m deja. Dekouraje m, e pa kòmsi pale konsa jan m ap pale avè w la non. Ban m gwo presyon pou m kite sa m ap fè a. Men m oblije. M pran ris lan pou ou. Men ou menm, ban m love lan. Al ban m love la sou YouTube. Mèsi dèske ou menm ou deja fè sa, ou pral fè sa. E pa bliye tou, paj sa tou, si se pou la premye fwa ke w monte sou li, silvouplè, abòne. Abòne avèk paj Facebook lan. E gon lòt kote ou kapab al banm love lan tou, sizoka paske nèg isi se tèlman bagay. E gen anpil moun m konnen ki ap tagèt paj la, report men sa pa deranje n. M gon lòt paj ki rele Radio Jeunesse Haïtienne ki se paj radyo an. Aprè emisyon an, si tout fwa ke ou ta renmen tande bèl mizik sou radyo an, just ale abòne avèk paj sa ki rele Radio Jeunesse Haïtienne nan. Ki se radyo an, w ap jwenn link radyo a sou li, w ap kapab tande enfòmasyon, e w ap kapab tande bèl mizik sou radyo a. Silvouplè, paj la rele Radio Jeunesse Haïtienne, ok, Radio RJH, Radio Jeunesse Haïtienne, al abòne avèk paj lan, paj Facebook lan, Radio Jeunesse Haïtienne, YouTube lan se Animateur Jourdain L'homme sage. Mezanmi, m pa gen mo pou m remèsye nou. E m espere ke otomatikman ke m fin fè emisyon an la, m pral gade chanèl YouTube la, m ap wè 50 moun ke m te manke a, m pa manke l ankò. E apati de demen si Dye vle m kapab live tou sou YouTube. M t ap di nou mèsi anpil. E m t ap wè nou met men nan pat la tou pou n ede m travay. Ok. Mèsi avèk tout moun ki pwomèt mwen ke yo pral fè sa e ki pral fè sa. Pa bliye madam mèsi nou, nou se sèl animatè ki di w menm lè w t ap touche yon milyon, 2 milyon pèso nan Chili, men fè yon lòt ti biznis ki kapab rantre yon ti kòb. Paske ti kòb sa ou fè l chak jou, ou fè l chak semèn. Ok, si w ta renmen vann minit pou Ayiti oubyen w ta renmen voye yon ti minit pou fanmiy ou Ayiti, ou kapab rele nou. Oubyen w ta renmen vann minit lan tou, pa gen pwoblèm ou kapab rele nou tou. Ou kapab ekri nou nan plis 56 9 90 64 83 40. Pa bliye emisyon sa li posib se gras avèk VIP Cargo. VIP Cargo, malèt, kèlkeswa sa ke w te bezwen voye Ayiti. Men, mezanmi, nou menm tou ki biznisman, ede m, ede m tou. Ki fason ke w kapab ede m? Piblisite w yo, lè nou fè yo pase. Imajine w, yon emisyon, nou fè inèdtan, nou gen inèdtan, inèdtan edmi, dezèdtan. E pa wè ke nou pa wè ke emisyon an gen ekout, men nou just pa vle vini. Nou just pa vle ankouraje jèn. M fè apèl avèk tout moun ki gen biznis, ki ta renmen piblisite yo pase nan emisyon an oubyen sou radyo an. Just ekri nou. Nenpòt biznis ke ou gen an, ti biznis, gwo biznis, nou pa gen pwoblèm, n ap fè piblisite pou ou e m garanti w ke ou p ap regrèt dèske ou fè ou ede nou nan sans sa. Ekri nou nan plis 56 9 90 64 83 40. Lè w ba nou piblisite ou ede yon moun, ou ede travay la mache tou. Ou ede nou ede yon lòt moun ki nan lari. Ou ede nou ede yon lòt moun ki nan bezwen. So, ou menm ki biznisman, 50 mil pèso, 60 mil pèso, 100 mil pèso, sa pa anyen pou peye piblisite w pou ke ou kapab, ou menm tou non sèlman ke w ap ede lòt moun konnen biznis lan. Ann pran egzanp yon dam ke m wè jodi an ki fè bon gato. Kote ke anpil moun ki toujou marye, lè w achte yon gato nan men chilyen yo, moun pa ka manje bagay konsa, yon bann dlo. Men w gen yon ayisyen k ap fè bon jan gato kote moun kapab achte bagay, bagay first class, hein. Ebyen, rele n pou n fè piblisite pou ou. Ou imajine w, ou gon, bon, pandan m ap pale a la, m bezwen, èske gen moun k ap gade m la ki gon gwoup ke ketez oubyen ki konn danse bagay sa yo, ki konn danse nan maryaj, nou kapab fè l. Depi nou fè l mwen m ap fè piblisite pou nou, n ap jwenn moun rele nou pou n al danse nan maryaj yo. Ou pa ka gen talan sa pou kite l ap gaspiye. Men moun ki dwe rele, moun ki konn fè kremas, moun ki konn fè gato, moun ki konn danse, ki swa ketez nan maryaj nan, ki konn fè bagay wa, rèn, just rele m, fòme gwoup lan epi m ap fè nou jwenn maryaj pou n al danse pou n fè kòb. Ann brase! E sa n dwe fè. E pandan m ap pale la, m vle ede nou. Moun ki gen yon gwoup swa 5 oubyen 6 moun ki konn danse ki son ketez nan maryaj m pral kòmanse paske m parenn yon maryaj la m parenn yon maryaj nan mwa desanm lan maryaj la ap fèt m ap bezwen yon gwoup moun ki pou danse kòm ketez epi si nou vle si nou gen twoup lan nou vle ke m fè piblisite pou nou moun ki gen bezwen nou pou nou bay yon lòt bagay lè w gen yon bon moun moun k ap danse nan maryaj se bèl bagay ke l ap ye lè n ap voye imaj yo bay etranje y ap wè se yon bon bagay men fòk moun nan konn danse pa vin fè ti komik non fò w konn danse ketez w wè sa m di w lan se bèl bagay m vle ede nou nan sans sa chak jou prèske yon ayisyen marye isit nan chili men kot ketez yo gen anpil moun ki pa vle mete maryaj yo sou facebook se paske yo pa maryaj la pa bèl pa gen bèl dekorasyon ou konn fè dekorasyon ou konn fè gato, ou konn prepare yon seri de bagay, vin jwenn nou, n ap ede w jwenn moun, n ap ede w jwenn, n ap ede w avanse. Se opòtinite sa ke n ba nou. Hein? Ou konn danse nan maryaj, ou konn fè gato, ou konn fè kremas, ou konn fè yon seri lòt de bagay ankò. Ou rete la, Ou rete la, gen moun kap marye, yo ta renmen peye yon moun wi, vin fè manje a pou li, vin fè lòt bagay. Ou konn fè tout bagay sa yo, ekri m pou n pale. Ou imajine w gen yon moun ki gen dwa ap marye la, li pou kont li, li pa gen moun nan Chili, enben li bezwen, li bezwen yon staff moun ki pral vin jere kwizin nan pou li, ki pou bay bon jan manje ayisyen. Mwen, m bouke wè lè m al nan maryaj, epi se bagay, se ti bagay chilyen, pil fèy yo y ap ban m. M pa ka brit, m pa kab manje tout pil fèy sa yo, monchè. Hein? Fò m jwenn bon ti bagay salad mwen sou tab la pou m manje, bon ti bagay kreyòl, ayisyen pou m manje. Ebyen fòk gen moun, fòk gen yon gwoup moun ki prepare pou sa. Gato a, ou al nan yon gato, ou al koupe, ou wè anlè gato a bèl, an verite, lè w foure kouto a, se yon bann dlo ou wè k ap desann. Chilyen yo pa konn fè gato, men ou gon ayisyen k ap fè bon jan, m gon gato la m sot goute la monchè, an verite, an verite monchè, gen bagay wi. Epi moun yo gen tout bagay sa yo kache yo wi. Poukisa m pa ka wè kòmsi on kote pou m wè se sèl gato ayisyen k ap vann, w ap fè kòmand, menm chilyen ap vin, menm chilyen ap vin pran nan men w tou paske bon bagay la bon vre. Bagay la bon vre, bon poukisa w pa fè l? Ou gen talan zanmi m mete, mete yon lòt ayisyen bò kote w pou ke w kapab fè l. Nou 2, nou 3, lè sa n ap kreye biznis pou tèt nou. Nou pa bezwen al travay pou nou nan tèt pou chilyen ap rele nou, ap fè bri sou tèt nou. Nou gen bagay nan men nou. E se menm nou menm nan k pou fè l mache. Mwen m prè avèk tout jèn. Ou gon bagay ke ou ka fè, ou vle kòmanse, ou pa bezwen anpil kòb pou kòmanse. Ou wè bon garanti ke m ba ou, si w pa gen kòb pou peye piblisite a, mwen menm m ba w garanti, m ap ba w moun. Epi si w gen rekonesans, w ap peye m aprè lè w fin gen kliyan. Sa m ba ou l. Ou konn fè gato, ou konn danse, ou konn sesi, ou konn sela ba, ou gen talan sa, ou nan Chili, ou gen bagay nan men w pou w pa travay avèk Chili ankò. Men se yonn ki pou ede lòt. Ou pap jwenn lòt animatè k ap di w sa yo. Se sèl animatè k ap fòse w pou, hey, sa ke w genyen kòm metye a, egzèse l nan peyi an, pa di ke w ap echwe. Imajine w ke nou gen de twa Ayisyen la k ap ban nou bon jan ti kremas nou, hein. Imajine w, hein, lè chilyen an goute kremas la, menm jan Gran Bazil fè l, li gen kokinyòl. Bon jan dous makòs. Tout bagay sa yo fè yo, depi w fè l, ou di m animatè men biznis lan ke w kòmanse avè l, m poko gen kòb pou m peye w piblisite, men m vle, m ap ba ou moun. E mwen k di w m ap fè piblisite pou ou. M pa bezwen lajan w anvan. M ap fè l paske fòk nou kòmanse kapab fè de bagay pou youn ede lòt. Fason sa ke m kapab ede w, fè vwa w pase, pou bay bon jan sèvis, m ap fè l. Ketez lan, gon gwoup moun ki jere ketez la nou fèl, ebyen tcheke animatè Jude l'homme sage map ba nou, map tcheke pou nou. Kote k gen maryaj, e si nou vle menm m ka menm fèl entènasyon, bon, kòman m te kapab di sa? E pa sèlman Ayisyen k ap bezwen kete zam, m ka fè Chilyen yo bezwen l tou. Paske lè Chilyen yo kòmanse wè bèl bagay ke n ap fè, yo menm tou yo pral bezwen pou gwoup. M ta renmen wè sa. Poukisa ke n pa vle fè l? Nou gen kapasite a. Enben, m ap tann nou. Nimewo telefòn mwen se plis 56 9 90 64 83 40. M prè pou m kolabore ak tout jèn ki gen talan, ki gen tout sa yo m sot site la yo. Pandan ke m ap, m p ap bliye di nou moun Valparaiso, samdi si Dye ve, vin pran ti plezi nou, vin manje ansanm, vin, vin, vin bwè ansanm nan way. Yon bèl djaz ok nan Valparaiso pou sèlman 5000 pèso nap genyen vin pran vin defoule nou pou sèlman 5000 pèso e klèb la li tou prè Extranjeria ok se nan calle Branco a e con Errázuriz nap gentan vini avèk enfòmasyon pou ou ebyen vini Ou menm tou, jan ke n sot di w li an, kòmanse prepare nou. M pral kòmanse ansanm avèk sa a. Paske moun sa ki m sot, m sot, m sot, m parenn yon maryaj la mezanmi, fò m di nou sa. E mwen k parenn nan, e tout sa ke m ap di w la, fòk yo gen yo nan maryaj la. Fòk maryaj la genyen l, fòk li kapab gon ketez, yon bon ketez, k ap voye bèl imaj, Ok, pa moun k ap vin bay danse, ki konn danse bon dans lan, bon ketez lan. Epi, fòk gen bon jan manje ayisyen ki fèt, fòk gen yon staff ki prepare pou sa a nan kwizin nan. Hein? Fòk gen bèl dekorasyon ki fèt pou n fè dlo kouri nan bouch chilyen yo. E menm moun sa yo ki bay manje a, lè chilyen yo ap manje, pou yo santi ke bagay dlo ke yo konn ap bay moun manje a, se pa sa ke yo gen, se pa gou sa yo ke yo pran nan bouch yo. E sa ke m vle nou fè. Men pou nou fè sa, fòk nou kapab jwenn yon moun ki pou ankouraje nou, madam, mesye. Fòk nou kapab ankouraje nou. Fòk nou kapab ankouraje nou. So, se te tout sa ke m te genyen nan bagay mwen pou nou jodi an. Espere ke moun yo, nou pral abòne avèk chanèl YouTube lan. Non pa m se animatè Jouden, l'homme sage. Pa gen 2, pa gen 3. S on sèl animatè k genyen nan Chili. Li gen dwa animatè tou, men l pa lòm saj. Li gen dwa lòm saj tou, men l pa Jouden. Ebyen, aprè nou menm se nou menm, avan nou menm tou se te nou menm. Madam, mèsye, sou sa m ap kite nou. Just yonn kore lòt, se sa. E nou panse ke n ap gen yon lòt kominote si tout fwa ke n met tèt nou ansanm pou nou yonn sipòte lòt. Randevou a kase pou demen si Dye ve, pou yon lòt emisyon ki gen dwa diferan ansanm avèk emisyon jodi an, paske chak jou genyen tip de emisyon pa yo. Mèsi Bondye dèske ou te pèmèt ke m te fè tout tan sa ansanm avèk zanmi yo ki t ap tande e gen anpil ladan yo ki jwenn enfòmasyon. Beni chak grenn moun ki t ap tande n la a e Lè yo dòmi an byen, yo kapab rantre nan travay yo an byen. Nou se Ayisyen. Ayiti pou Ayisyen, Ayisyen pou Ayiti. Nou pati kite peyi a, men peyi a pa pati kite nou. Babay lemond. Yow jodi pa demen espere yon jou wap kapab Mennen pa kouri devan difikite pa bay vag Lavi ap malmennen w di m si se pa ou ki koupab Pa ret chita plenyen men fòk ou fight pou gen yon vi stab Li nè jamè twò ta se rekòmanse Peyi m Dayiti. Pa bliye ou nan konba e ki pa Animatè, Jourdain, l'homme sage, bon bagay. Pwofite de sa wap pran jodi pou pa soufri. Radio RJH, radio, radio. W ap koute Radio Jeunesse Haïtienne. W ap koute Radio Jeunesse Haïtienne. RJH FM, la radio de la diaspora. Bondye nan kado a, si ou pa konn kijan w fè pou viv la. Non, ou pa chèche konnen kijan w dwe viv la. Si w wè jodi pou konn demen, fò viv an frè, fò viv an pè. Lavi pap fini menm lè l gen gwo anmè. Fè tout rèv, w ap jwenn prèv, fè bon zèv, san rezèv pou fè byen. Jodi pa demen, ann aprann viv san n pa plenyen. Anyen pap janm anyen, ann sispann viv sèlman pou pen. Konbyen nan nou k ta renmen byen demen, men k pa ka frennen sou zak ke n ap mennen. Bliye tèt nou, sonje demen. Pa gen anyen ki sou latè ki pap pase. Sispann plenyen pou sa n pa fè pou n ka vanse, se verite, si w vle rive. Asepte soufri jodi, demen pou ka rejwi. Jodi pa demen. Fè chemen. RJHFM, la radio de la diaspora. Jodi pa demen. Animatè, jounal, lansaj, bon bagay! Depi l fè 9 è nan aswè, emisyon Espas Enfo se li w tande, se li w tande. Enfòmasyon pou gran, animasyon Jide Lòt pa gen nan timoun. Si w bezwen bon jan enfòmasyon, se li pou w tande. Pa bliye abòne sou Facebook, YouTube, Instagram epi like. Vous écoutez RJHFM. Pa ka fè w fè bèk atè, menm si ou malere devan lavi pa mache tèt atè. Jodi pa demen, aprann viv avèk sa ou genyen. Toutan w ap pase byen met nan tèt ou ap di w pa p anyen. Mande Bondye soutyen lè pwoblèm yo vle dechennen. Pa gen priyè k pa gen amèn, gen lespwa kanmenm, menm ke devan je w ou wè lavi w vle parèt blèm. Pa dekouraje zanmi m kenbe fèm. Jan w wè jodi se pa konsa demen ap janm ye. Moyiz pèdi lafwa nan Kanaran l pa t antre. Viv vle di soufri, soufri san pasyans se mouri. Mande Granmèt la plis fòs ak kouraj pou w reziste. Se li k toujou ap siveye w depi w se RJH Radio. Jodi pa anyen, fò li ka trennen w soti ka mennen w nan bon ni nan move chemen. Pran pasyans pou w pa pran nan foli lavi. Gen konsyans pou w ka jwenn padon pou lespri w pa nwi. Depi w dakò, ou mèt konnen w deja abò e w pa gen pou antò. W ap ka kenbe jiska lamò. Sa k fèt se pou yon koz. Gen lafwa e pa pran poz, menm si w ta wè yo ta twonpe w, sonje w ap Radio RJH Radio. Jere pasaj doz, aksepte lespri Bondye kòm doz. Viv san plenyen, viv san chagren, ou wè jodi ou pa konn kisa demen ap pote. Jodi a ou ka ap soufri, espere demen ke lavi w ka chanje. On sèl bagay pou.